Ah, tout kandida te gen elikoptè. Lòt sa m pwofite mikwo la tou. Tout kandida te gen elikoptè? Ah wi, pou peyi a, pou moun sispann bay lòt moun manti. E m a fè voye foto a lapui pou ou. Pa gon, ann di 3 premye kandida yo, kandida ki pi enpòtan yo. 4 premye yo, tout kote, anpil kote, sa yo fè si w konnen. Lè konsa, yo desann nan raje, epi yo pran machin pou fè yo men mwen menm mwen di l. Yo pran machin oubyen yo pran cheval? M pa nan bay pèp la manti. Ok, dènyè kesyon, piske rete 2 minit pou n fini. Atravè peyi an, pou m fini peyi, pou m redi l ankò, m fè repetisyon an, kandida ki pi enpòtan yo, yo te elipòte pandan kanpay elektoral 2015 lan. Se sa. Antant demokratik. Mwen tande l'Entente démocratique en conférence de presse il y a 2 semaines ki di ke tous les actes posés par le président Privert au-delà de la date du 14 juin sont nuls et non avenus, paske Privert ta va pèdi kalite prezidan an. E youn nan ak ke Privert poze apre 14 juin, c'est la convocation du peuple en ces comices. Le PHTK est membre de l'Entente démocratique, pandan ke ou menm ou di ke ou pral nan eleksyon, or, ale nan eleksyon vle di ke ou obeyi à cette convocation du peuple en ces comices par le président Privert. Or, Entente démocratique di ke, bon, depi sa apre 14 jen, yon ak poze ke nou pa rekonèt li, et cetera. Ou santi la gon ti enkoyerans? Gen 3 antite. Premyèman, pou m reponn ou ke politik se kontradiksyon ki fè l. Se di, se kòm lasyans, se kòm lafilozofi, se kòm labib. Sa vle di, ou pa kapab di pou chita, sa vle di politik kòmsi pou lineyè. Nòmalman, PHTK se manm Antant Demokratik, wi, men il faut dire qu'il y a trois entités. L'Entente démocratique, le PHTK et le candidat à la présidence. Sa vle di fò n pa bliye ke Ou pa ka disosye w de PHTK. Attends, le candidat à la présidence, gon desizyon ke l te pran, e si n sonje, mèkredi, lè m al konfime patisipasyon m, petèt 2 jou anvan 48 è, PHTK potko ka bay enfòmasyon sa. Sa vle di mwen menm, se te rezèv pa mwen. M te deside di ke m p ap bay enfòmasyon sou patisipasyon pa m nan eleksyon an, pas avan jou a rive. Ok. Si w te sonje, te genyen yon asanble nasyonal ki te sipoze fèt pou te konfime oubyen enfime pozisyon yo, pozisyon palman an sou afè de pwolongasyon oubyen depa prezidan pwovizwa la. Men mwen menm, à ce niveau, le Parlement viole l'accord. Mwen menm, mwen ale, m al konfime patisipasyon m. Vwala sa, vwala yon premye kontradiksyon ki genyen nan, sa vle di m konfime patisipasyon mwen. Ann pale de 3 antite sa yo. Se pa demarkasyon de PHTK, m se kandida yon pati politik, m asime l. E m alèz tou. Fò m di sa, m yon pati politik ki byen òganize sur le plan technique, en ce qui a trait à planification. Sa vle di, aktyèlman nan enskripsyon mandatè m konn nou prèske fini. Sa vle di, se pa yon pati politik, m vle pou tout moun jodi an konprann sa. C'est une équipe. C'est toute une équipe. Exactement. E y a une certaine modernité pou n kòmanse ale vè li menm. Eleksyon se pa kanpe nan radyo, ou pale, ou pale, ou kraze lòt moun ki anfas ou. Se tout yon òganizasyon. Sa vle di, jodi an, yon moun pa ka di ke w kandida a la prezidans, ke w pral prezidan peyi sa, si w pa gen yon pati politik ki byen chapante. Pa gen pwoblèm. Alò, sof ke kesyon m nan ase eksplisit, wi. Non, non, mwen pral di w li, non, men se yon repons ke w bay, anndan repons ke m bay la, ki fè ke m oblije ap di w ke pati, mwen menm avèk pati PHTK, pa gen pwoblèm de demakasyon. Sa vle di, mwen menm, mwen se kandida a la prezidans di PHTK. Mentnan, èd Antant Demokratik di ke tout desizyon ke prezidan pwovizwa la pran apre 14 jen, apre 14 jen, yo pa rekonèt yo. Men fò n pa bliye. Dont la convocation du peuple en ces comices. Fò n pa bliye ke jodi an, nou gon konsèy elektoral pwovizwa, men ki endepandan. Ki mete peyi a an mòd eleksyon, sa vle di depi fòmasyon l te fin fèt, li te di l ap bay kalandriye elektoral la le 30 me. 30 me an, li te dekale l de 6 jou, li vin bay, de 7 jou, li vin bay li le 6 jen. Début juin. Otomatikman ke kalandriye elektoral sa te fin bay, pou nou menm, ekip pa nou an, m pale Jovenel Moïse et le PHTK, peyi a te an mòd eleksyon. Sa vle di si peyi a an mòd eleksyon, mentnan le combat politique, e se sa k fè, m gen yon repons ke m bay a tout moun ki poze m kesyon sur le président provisoire, m di mwen menm, mwen pa pale du passé, je prends leçon du passé. pou m konstwi le prezan e pou m prepare lavni. Èske Jovenel Moïse rekonèt, m ta renmen w eksplisit, èske Jovenel Moïse rekonèt prezidan Privert jodi a? Men, atan, se sa m di w, wi. Mwen pran leson di pase. Pase a se leson m pran de li. Pou m prepare, pou m konstwi le prezan, pou m prepare le futur. Sa vle di, lè n ap pale de yon prezidans pwovizwa, m pa menm di prezidan pwovizwa jodi a, m pale de yon prezidans pwovizwa. Sa vle di tout moun wè 7 fevriye, quel a été le comportement de Joseph Michel Martelly. Sa vle di misye rive, lè l rive, l pran machin li, l kite palè a. Men li pa t ap fasil pou l rete tou. Mentnan, atan, atan. Li te analize anje yo. Dayè, te gon ti volonte pou l te rete. Non, non. Sa te eksprime. Non, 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 non. M pa kwè te gen, m pa kwè te gen. Li pa t ap fasil ke l te rete. Pa t gen ankenn volonte. M pa pral fè yon deba la sou volonte prezidan an. Non, gen de manm PHTK ki te defann li. Poukwa pa le 14 juin, puiske se 14 juin l ap gen 5 an, etsetera. Se pa 14, je te pale de 14 mai. Wi, se 14 mai. Wi, mentnan, ban m di w. Konjonkti, kisa k te fè ke ou te pale de Michel Martelly, konjonkti pa t ap bay pou l te rete? Sa vle di se vyolans, ou dakò avèk mwen? Sa vle di, èske yon peyi nou ka dirije l se ak lavyolans sèlman? Jodi an, kòm mesye ki sou pouvwa yo, machin vyolans lan se nan men yo l ye. Sa vle di se repons sa l ye. Sa vle di si machin vyolans lan te nan men yon lòt moun, se sa k te fè Michel Martelly pa t ka rete. Non, ki vyolans w ap pale? Ki vyolans w ap pale? M ap pale de vyolans. Non, Leta, Leta d'un point de vue étymologique détient le monopole de la violence à travers la police. Se pa li. Non, non, nou pa pale de vyolans legal la. M ap pale de vyolans dè ri a. Ann gade sa k te pase. Ah, se nan men otorite yo li ye? Ann gade sa k te pase 22 janvye. À qui profite le crime? Moman verite. 22 janvye 2016. Nou wè l klè. Se pa t 10 000 moun, se pa t 1000 moun non ki te gen nan lari a, pa t gen 1000 moun non. Se te, ou kwè eleksyon te pral fèt vre, Jovenel Moïse? Atan. Ou te kwè l pral fèt vrèman? Men atan, m di l chak jou, m se yon moun enstitisyonèl. Se pa mwen non ki te konvoke pèp la an 5 omis. Se pa mwen menm ki te pran kominike. Atan, se pa mwen ki te pran kominike a non, ke Konsèy Elektoral la te pran. Sa vle di otomatik. Epi se menm jan wi la. Non, ou te prè pou ale pou kont ou. Ou te prè pou ale pou kont ou. Kounye a m pare pou m ale, poukisa, menm jan, menm si yo fè l 20 fwa, yo fè 20 tou m ap pare pou m ale wi. Depi se enstitisyon legal peyi m ki fè l, ki rele Konsèy Elektoral Pwovizwa la. Sa vle di pou m di w ke jodi an, mwen pa pral rete pou m fèmen m anndan yon deba, pou m di èske arete konvoke, konvokan le pèp an senkomis, ke on prezidan manda l fini, li pran, oubyen manda l la se on pwolongasyon, kiyès ki ba li l, ni mwen ni ou k ap pale la, nou pa konnen l. Sa vle di mentnan, sa ki enpòtan jodi a, nou gon peyi ki se on peyi menm jan ak tout peyi, fò n serye. Si nou gon, se Ayiti se on peyi li ye. Sa vle di jodi a, si nou gon on peyi ki gon gouvèneman, gouvèneman, nou pale de gouvèneman, e m pa pale de legzekitif global, paske legzekitif se on pouvwa a de tèt. Ki gen prezidan, ki gen La présidence et le gouvernement. Egzakteman, premye minis lan. Jodi a, premye minis lan, lalwa klè sou li. Otomatikman ke le parlement li ratifye premye minis lan, li kapab retounen sou li apre 1 an. Minis yo ki nan gouvènman an, yo kapab retounen sou yo apre 6 mwa. Se pa mwen ki di l, se sa konstitisyon an di. Sa vle di jodi a, nou gen yon gouvènman, nou gen yon gouvènman ki legal, nou gen yon konsèy elektoral ki legal. Alò, kouman pou yon moun vin di m ke yon eleksyon, ke yon konsèy elektoral bay yon kalandriye pou l fèt, jodi a, pou di m mwen menm, lè w pale m don prezidan li menm ki an rebelyon, m di li, se paske pratikman manda a fini 14 jen, se pa mwen ki di l, se yon reyalite. Mentnan, yon ti moman, donk, président Privert, selon ou menm, an rebelyon, mais quelle est la responsabilité de l'Assemblée nationale au regard de l'article 7 qui aurait dû prendre les dispositions qui s'imposent, alors, le cas échéant, jan atik lan di l lan, dènye paragraf lan, men Lasanble nasyonal fè mutisme autour de kesyon an. Ebyen, se sa m di w, sa vle di jodi a, se pou n gade, se pa. Non, èske w kwè ke Privert ta dwe annik dwe leve l ale san palman pa deside? Pou konn ki pi gwo pwoblèm nou nan peyi an, nou yonn pa janm vle gade lòt nan zye pou nou pale, pou nou di verite yo kri. Poukisa Asanble nasyonal la pa ka pran desizyon pou ki senpoze sa? Ou ta sipoze gon pati nan repons la, wi. Ah ben, ban ba ou l. Ben, se sa, se kesyon sa. Il y a le PHTK et alliés qui ont certaine influence à la Chambre des députés. Wi, se paske Asanble nasyonal la, se yon asanble eminamman politik. Sa vle di, tout moun gen fisèl yo, yo tire anndan pa rapò a enterè politik ke yo genyen. Pa di m asanble politik la vle di ke se bloke peyi an, fè ke Leta pa ka mache. Se sa m pral di w la. Kisa ki enpòtan jodi an pou peyi Dayiti? Tout sa n ap pale, ann pran lekòl ki pral ouvè la, nan 15 jou lekòl ap ouvè. Nou gen yon lwa ki ta pral pèmèt ke pitit pèp la jwenn mwayen pou edikasyon gratis lan te vin reyèlman, kòmsi pou te anterine l, pou te mete yon so sou li, se FNE a, nou sonje kòman l bloke, li bloke pa 6 senatè ki te nan 49èm nan. Non, men se rapò yo te mande rapò paske te gon taks ilegal ki te pran lajan an, Leta pa t gen kontwòl. Jodi a, tande, fò teni kont de eleman sa yo. Kontwòl ke yo te mande a, li te plis politik ke l teknik. Sa se yon lòt deba l ye. Se yon lòt deba l ye nèt. Si nou ouvè l la, nou gen dwa pa gen tan fini jodi a. Sa vle di, men anfèt lwa FNE a, le Fonds National de l'Éducation, se yon lwa ranmwafosaj ki ta pral pèmèt ke Leta, ki se yon fon inovan, se yon fon ki pa t genyen deja. Sa vle di, de taks yo ta pral kreye pou yo pran sou alkòl, sou sigarèt, transfè epi apèl telefonik. Pou ke te gen ant 100 e 150 milyon dola, se pa kesyon de se tèl rejim politik ki sou o pouvwa, non. Men li ka pase jodi a. Men non, se sa m ap di w. Kèlkeswa rejim politik. Donk jodi a, kisa PHTK fè pou l pase atravè notamman la chambre basse ke se PHTK ye alye. Non men atan, jiska prezan, plis ou mwen. Se pa lwa, se pou l pase nan Sena Repiblik lan tou, fò l pase nan chanm bas la. Ebyen sa vle, ou konnen ki kondisyon, kòman sa ye nan Sena Repiblik lan pou nou. Si. Kòman sa ye? Men atan, ou konnen byen nou ap pote yon minorite, sa vle di nou minoritè o Sena de la Repiblik. Sa vle di nou ta bay le ton kote nou majoritè a. Lwa, tande, atan, FNE a, FNE a, se pa sèl FNE a non ki nan package lwa ke nou genyen, n ap travay sou li. Gen plizyè lòt lwa ki pou pèmèt peyi a pou nou gen yon meyè peyi. Ann pran egzanp, lwa sou blanchiman, se yon épée de Damoclès ki tann sou tèt nou la. Sa vle di le jou ke bank korespondan nou yo deside di yo p ap pèmèt tranzaksyon fèt avèk bank ayisyèn yo. Mwen menm, pa egzanp, kòm yon antreprenè, sa vle di, oubyen yon moun ki ap tande, bon, jodi a, m ka di, se kandida ak la k ap pale, men m gen enfòmasyon kle sou li. Sa vle di, ou gen dwa pa ka fè yon lèt de kredi, non. Sa vle di, tranzaksyon entènasyonal yo gen dwa yo pa posib pa rapò a Ayiti. Gon pakèt lwa ki nan palman an, ki la, ke m panse mesye ap panche sou yo pou yo travay sou yo. M ap pale de chanm bas la, men lè yo fin panche sou yo, nan chanm bas la, nan Sena Repiblik lan, fòk gon travay ki fèt ki pou pèmèt ke lwa sa yo pase. Mentnan, ann tounen la, nan FNE a. Mentnan, li bloke, l pa t pase. Nou wè nan ki kondisyon ke, nan ki kondisyon kritik ke 5 septanm nan pral fèt. Mentnan, nou pale de palman ki son asanble politik, pou nou retounen nan kote nou te ye a. Asanble politik sa a, lè nou pale de lekip du président provisoire, ke yo menm yo te kanpe, y ap tire fisèl anndan palman an tou. Sa vle di jodi a, tout moun t ap jwe jwèt koken. Sa vle di jodi, sa fè m di w, ann gade youn nan lòt, youn lòt nan zye. E se sa k pa janm vle fèt nan peyi Dayiti. Pandan nèg yo ap di w Ayiti, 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 premyèman, ou pa menm konprann ki vizyon an, ou pa konprann pwojè a, ou pa konprann pwogram nan, ou pa konprann plan an. Tout moun k ap di w Ayiti, Ayiti. Men oke, Ayiti, Ayiti. Kote pwogram nan, kote pwojè a, kote vizyon an, kote plan an? Ou s on ekip pwovizwa ki te monte, ou te gen yon grenn misyon. Se pa mwen ki te ba ou l, s on akò ke ou menm ou ekri, ou siyen l, ou benefisye de li, ou di ke mwen fè akò sa pou m fè eleksyon. Mentnan mwen menm, kòm kandida, sa se 1, dezyèmman kòm senp sitwayen, mwen pran w o mo, mwen kwè nan sa w di a. Paske èske nou kap rive o pli wo nivo de leta pou nou rive nan yon dimansyon ke nou pa ka kwè, ok, nan yon moun ki rive prezidan de la repiblik? Li grav. Sa vle di mentnan se pou m fini, Peggy, pou m di w ke jodi an sa ki fè 14 jen an, nou rive la, sa vle di 2 mwa oubyen 2 mwa edmi apre, pa janm gen anyen k ka di sur le sort du président provisoire. Je pense que l'équipe au pouvoir, l'équipe qui est autour du président et le président provisoire, yo menm, m panse ke fò yo mete devwa yo pwòp. Yo gen wòl yo pou yo jwe au niveau du parlement, si yo E PHTK ale, pa gen devwa pou jwe tou? Men non, men nou menm, nou menm. Alò, la m anvi mande w ki estrateji, ki konsiy e ki konsiy ke n pase a parlemantè ki Eleksyon. PHTK ale? Eleksyon. Sa vle di sa ki enterese nou jodi an, on grenn bagay. Kòman w eksplike silans yo jodi a? Non, mesye yo pa nan silans, nèg yo ap travay, wi. Non, lè m di silans pa rapò a nesesite ke yo fikse prezidan Privert sou sò li. Chwazi yon lòt prezidan ou ralonj kèlkonk, etsetera. Atann, mentnan se sa m di w, se sa, nou retounen ankò nan asanble a. Pou n di w ke si ou lage responsablite a sou do on gwoup, nou p ap janm jwenn repons a kesyon sa. Donk se yon responsablite pataje. Fini. Donk ou rekonèt ke palman gon responsablite tou. Ah, men se si, m dakò avè w, wi. Sa vle di, y compris l'exécutif. Se si, men l'exécutif nan manèv ke le palais, m pa menm di l'exécutif, je parle du palais national. Manèv ke palè ap fè, èske se te de manèv ki te pèmèt, ki te fasilite Asanble nasyonal sa ke n te reve a, ki pou te pèmèt pou konnen èske prezidan an la pou 120 jou ankò, oubyen èske prezidan an dwa ale. Mentnan, deba a te politik, e deba a gon ekip moun ki te, ou te konnen l byen, ki te chita kanpe dèyè konstitisyon, gon lòt gwoup moun ki te chita pou kanpe dèyè konsensis. Mentnan, men pa janm gon akò e yon antant ki jwenn. Mentnan, sèl nou nan moman verite, moman, nou nan yon emisyon ki rele moman verite, moman verite a jodi a se de je kontre manti kaba, nous sommes à 49 jours des élections. Se sa. Ke eleksyon yo fèt. Ke eleksyon yo fèt, e bon, mwen CEP an, yè swa m te Otèl Montana, gen fòmasyon de gran fòmatè ki ape fèt, e nou tande CEP an ki bay garanti ke tout materyèl, dont les matériels sensibles, ap rive an Ayiti a tan, sòti Dubaï e an Azi, etsetera. Donk Jovenel Moïse ap mobilize batri li. Men, m ap mande w reyaksyon a cho sou rapò sa a, Komisyon Etik Antikòripsyon Sena a. Nou wè gen anpil moun, moun ki te jwe wòl enpòtan sou pouvwa Martelly an ki epengle. Selon rapò sa a, ta dwe gen aksyon piblik an mouvman kont yo. Ki lekti ou kòm sitwayen e kòm kandida a la prezidans? Premyèman, m di li, nan tout kanpay la, nan, ban m di, pa nan premye, dezyèm, twazyèm tou a, m pale katriyèm tou a la. Mwen di ke ranfòseman enstitisyonèl la e refòm konstitisyonèl la, de pwen, se de gwo chwal batay mwen, se nan aks de travay mwen yo, se de pwen kle yo ye. Jodi a, poukisa se lè Ayiti fin pèdi 1 pwen 6 oubyen 2 milya de dola, depi, ki kòmanse depi 2007 pou rive jiskan 2016, genyen yon gwoup moun ki deside di, bon, oke, fòk nou mete laksyon piblik an mouvman. Poukisa? Pou fè moun yo remèt kòb la, oubyen pou mete yo nan prizon pou de rezon, pou de rezon X ou Y ke m pa konnen. Ou dakò se lajan ke nou prete, ke nou pral gen pou nou remèt. Mentnan m ap di w. Ki dwe byen depanse, ou dakò minimòm sa? Men definitivman, se sa k fè m di w, les institutions de contrôle. Fò m di oditè yo ke Wilson Laleau, l'ancien ministre des Finances, dènye minis finans prezidan Martelly an, l ap entèveni nan moman verite aprè. Sa di, ban m di w, enstriman ki pi enpòtan jodi a, se les institutions de contrôle et de l'État. Sa vle di, Dont le Parlement, dont le Parlement. Non, atann. Palman se, palman se. Non, se yonn li ye. Paske misyon fondamantal palman an, se lejifere e kontwole laksyon gouvènmantal. Laksyon gouvènmantal, ou byen di wi. Men ce ne sont pas les dépenses gouvernementales, l'action. Oh, men laksyon. Atann. Aksyon se fè a pati de depans, pèmèt mwen fini pwen sa a. Allez, allez-y, Jovenel Moïse. Ou gen des institutions de contrôle ki sipoze la, yonn se ULCC, lòt la se, bon, premye a se Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, dezyèm nan se ULCC, twazyèm UCREF, epi mwen menm mwen toujou vle mete CNMP tou nan yo. Pafwa moun pa kontan, men m mete CNMP, ki li menm se Commission nationale des marchés publics, de passation de marché public, ki li menm ki trè enpòtan an matyè de marché public, paske tout gwo kòb ki depanse yo, kontra yo pase la. Mentnan, m ta renmen w eksplisit, m ta renmen w eksplisit paske kesyon an senp, ki reyaksyon èske, pa bliye Youri Latortue se son moun ki sèvi pouvwa Martelly an. Se reyaksyon m wi. Il a été conseiller du président de la République. Ok, se sa. Men m ta renmen w pi eksplisit kanmenm. Men eksplisit lan, se sou sa m ap rive avèk ou la. Pou m di w ke nou gen yon bann enstitisyon ki reyaktif, ki pa pwoaktif. Kòman pou konprann kòmsi se lè koulèv la fin pase epi pou swiv tras li? Sa Donk se a priori ke kontwòl lan ta dwe fèt. Definitivman. Li pa ka fèt a posteriori. Se vle di si jodi an nou nan yon sitiyasyon de fèt, yon lajan ki fin depanse, menm jan ou menm ou kanpe ou di, kòman di, yon komisyon di ke lajan an mal depanse, o nivo di parleman, ou gen dwa tann, paske ou tande de eskandal ki kòmanse bay dèyè. Atann, men mwen wè de imel kote se de moun sektè prive ke yo di ki te prepare de tèks. Bon, gon pakèt istwa ke nou poko vle pale de sa. Ann rete sou kesyon an, sou fondamantal la. Jodi an, mwen menm mwen panse ke leta sa a ke nou reve nou tout lan, fòk son leta, si nou vle konbat kòripsyon anndan peyi sa a tout bon vre, fòk son leta ki pwoaktif. Se pa yon leta ki reyaktif. M pa ka konprann ke jodi an ou di m ke se lè 1 milya 600 milyon oubyen 800 milyon oubyen 2 milya de dola fin depanse nan yon peyi de 2007 a jodi a. Epi se lè sa a ou di m ke gon komisyon de kontwòl ki monte pou di ke men tout moun ke yo epengle sou depans yo pou laksyon piblik, ou mete l an mouvman. Yon komisyon prezide pa un ancien proche du président Martelly. Se egzakteman, se un peu. Men èske ou vle di ke kontwòl a posteriori an, li pa gen plas li, e de fason eksplisit, ki sò ki ta dwe rezève a rapò sa a, Jovenel Moïse, de fason eksplisit? Mwen menm, m panse ke rapò a, nous n'avons pas aujourd'hui en Haïti la science infuse. Sa vle di, jodi a, nou nan yon kafou nan peyi Dayiti, kote se prèske yon spageti, chak tan w rale yon branch, epi w wè, epi gon pakèt lòt branch ki vini. Sa vle di, m panse ke rapò a, le parlement, mwen di ke m son moun enstitisyonèl, sa vle di m kwè nan enstitisyon peyi m. Sa vle di palman son enstitisyon, la 50èm lejislati, m kwè ladan l. Mwen panse ke rapò a, fòk nou ta gade l, apwofondi ankèt yo. Sa vle di, m panse ke gon sòt dantisipasyon, gon vitès ki pran ladann, sa vle di pou rapò a soti anvan lèzeleksyon, m panse ke gon apwofondisman ki pou ta fèt, ki ta ka pèmèt, jan nou di an, nou nan yon emisyon ki rele Moman Verite, pou ke verite fèt sou depans sa yo reyèlman. Paske, ann klè, lè w kanpe w di yon minis finans, ou di de minis finans, de ou twa premye minis ki responsab. Men, se de òdonatè ke yo te ye vre. Nòmalman, yo la pou yo depanse. Men, quelle est la position de BMPAD? Èske, e pou listwa, pou laverite, si w pèmèt mwen sa, èske le grand public janm konnen ke nan bidjè nasyonal la, paske sa yo fò yo konnen l. Mwen menm, lè m di ke m gen 17 mwa, se tankou m antre nan inivèsite, m al fè yon lisans, epi m al fè yon lisans, epi se avèk, se tèz doktora m ke m ap prepare a. M vle pou pèp la konprann byen sa m ap di, lè m di sa a. Se tèlman gen bagay ke m aprann, gen bagay ke m konnen, ki nan Leta a, ke anpil moun, anpil komen dè mòtèl, moun k ap tande m yo la, yo pa konnen yo. Èske nou konnen antre BMPAD e le budget national, sa vle di se te de antite apa? Sa vle di gen de depans ki fèt nan BMPAD. Kote w konn, sa grav. Ki pa t janm nan bidjè nasyonal la. Depi kilè konsa? Ah, men atann, se petèt, m poko nan kwizin. Jiska prezan, m poko nan kwizin. Non, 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 jamè, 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 jamè. Oh, jan nou te wè Jovenel Moïse. Non, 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 non. Tout polisye dèyè do w, non, atann. San lè w rete, et cetera. Jiska prezan, nou anlè, jiska prezan, nou gen sekirite dèyè do nou. Paske nou son kandida a la prezidans. Wi, bon. Tande, nou son kandida a la prezidans. Dezyèmman. Lè w di sekirite, polisye. Dezyèmman. Polisye? Bon, se menm jan lòt kandida yo, yo ba yo dwa, yo ba yo gon kantite polisye. Ok, wi, m sèlman mande w. Sa vle di, mentnan, ban m di w. Non, non, non. Men alò, gon pwen fondamantal pou t Non, pwen sa m vle fini l. Pou m di ke, menm jan tout moun te wè Hillary Clinton, se nan US Force One nan ke l te desann avèk prezidan Obama lè yo t ap vin, lè prezidan Obama t ap andose l nan kanpay li. Se pa ni non taksi, tann, se pa ni non taksi ke prezidan Obama t ale, ni sou yon motosiklèt. Sa vle di lè moun yo di, ti presizyon, bon, sou sa, se pa menm sosyete Jovenel Moïse. Ebyen, fò nou kòmanse fè sosyete amerikèn nan, se yon sosyete estriktire kote enstitisyon yo fò, kote ke yon prezidan pa ka pèmèt li menm pase lòd pou lajan Leta al itilize a kanpay pati l. Men nou nan yon sosyete kote ke moun ki pi kouraje a, moun ki pi kouraje a pa ka di non, petèt ke se demisyon, se egzil pou l pran. Men non, men non, men non, men atann. Nou pa fè konparezon sa. Nan ka pa nou, mwen di l, m fyè pou m di l. Bon, vous étiez le candidat officiel du pouvoir. Non, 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 j'étais le candidat du pouvoir, j'étais pas le candidat officiel. Aujourd'hui, vous êtes dans l'opposition ? Aujourd'hui, je suis dans l'opposition et le peuple va faire Se yon konsta. Ou kwè nan opozisyon? Ah, men se si. Se yon opozisyon. Ban m di w, PHTK e alye pa gen minis nan gouvènman an? PHTK pa gen pèsonn. Se pa minis sèlman. PHTK e alye pa gen minis nan gouvènman an? PHTK pa gen pèsonn nan gouvènman sa a. PHTK e alye, non, atann. Je dis. Paske genyen alyans, gen alyans. Atann, atann. Fò n fè yon diferans ant yon pati politik e yon palman. La 50e législature, c'est une législature. Yo menm se yon asanble politik. Jodi a PHTK, m vle pou n klè, mwen menm ki kandida a la prezidans PHTK, si m gen yon pwoblèm la kote m chita, se yon moun nan Leta k pou sove m, m pa konn kiyès pou m rele. Sa vle di m klè. Men kòm sitwayen peyi a, ou gen dwa a sa. Enben, men pwoblèm nan. Ke yo dwe pwoteje w, Enben, men mentnan se sa, m plenyen. Nou plenyen pou li. Nou ekri. Ou di w pa konn kiyès pou rele? Ah non, sûr. Sa k pase? Enben, se paske, kòm yon kandida a la Si pwoblèm nan gen rapò a sekirite, ou ka rele minis jistis. Sa depann de sfè la. Quel est le rapport? Kisa k gen ant mwen menm ki kandida a la prezidans e minis jistis la, sa ke w ap pale m nan? Dayè, mwen menm, m ap di w li, m pa gen pèsonn nan gouvènman sa a, sa a la, ok, ki janm, bon, pa egzanp, m gen, ou konnen ke m gen sekirite k mouri, ki te dèyè do m, chofè m mouri. Men m pa janm resevwa yon apèl de senpati yon fwa, non. Gen yon, se pa, bon, m pa pwofite mikwo la pou m mande sa, non. Men se pou m di w ke menm pa byenseyans, sa vle di, ou elegans, ou ta ka resevwa pou di, bon, ok, monchè, misye kandida a la prezidans, misye gon moun ki mouri. Sa vle di, se pou m di w ke. Wè sou kesyon sa, Jovenel Moïse. Se pou m di w okazyon pou m fè yon ti retounen avè w sou peryòd elektoral la. Aprè premye tou an, egzekitif la ap avanse, dezyèm tou, CEP ap avanse. Moun ki klèvwayan e moun ki metrize politik ayisyèn pandan les 30 dernières années te konnen ke dezyèm tou an p ap fèt. E pandan w ap pale de mesaj de senpati an, gon manifestasyon k fèt, gon kandida a la prezidans ki atenn pa bal, ki te ka pèdi zye l, Steven Benoît, sénateur de la République en fonction, konkiran w dans la course électorale, menm jan w pale de mesaj de senpati an, m ka mande w, quel a été le comportement de Jovenel Moïse suite à cet incident? Èske Jovenel Moïse te rele sénatè Steven Benoît, lui aussi candidat à la présidence? Misye te ka mouri, wi. Zye l te ka pete, si l te pran nan zye l, menm si se bal an kawotchou, li te ka pèdi zye l, etsetera. Mentnan, m ka mande ki reyaksyon te gen? Bon, fò m di w li, mwen konnen ke m nan estrikti, m nan pati. Si pati a te rele, m ap pwofite mikwo a pou m di w, mwen pa konnen. Men mwen menm pèsonèlman, m te an plèn kanpay, nan lè m di sa, m te an mòd eleksyon. Mwen pran nouvèl la petèt, paske m te an pwovens, yn semèn aprè, m pa t gen chans rele senatè a. Ok? Ou gen moun, ou konnen gen moun ki di ke ou t ap sòti pi gran si w te fè jès la. Petèt ke les extrémistes du pouvoir d'alors, paske nan tout pouvwa gen moun de byen, gen vagabon, gen tout moun sa, petèt ke les extrémistes te ka mal wè w, men gen moun ki kwè ke paske gen anpil endesi. Jovenel Moïse. Lè m pran desizyon m ale nan pati lape, m ap klè avè w, m ap pwofite mikwo a pou m di w li. Prèske 80 pousan moun men konseye politik la, yo pa t wè l de bon òy. Ou wè menm laprès te gon frap ke m pran sou sa. A di se pou m di w ke mwen menm m pa, jodi an se Ayiti dabò. Non, pa gen k t anpeche ke ou kondane sa ki rive Steven Benoît. Wi, men poukwa pa? M kondane l. Vous auriez pu le faire. Vous auriez pu le faire. Men m te kondane l, m pa kondane l piblikman, mwen pa t rele l senatè a reyèlman pou m di l sa, ki te konpetitè m. Men mwen menm, les positions de Steven, sa vle di se pa tout ke mwen aksepte. Se pa tout ke m fè pati de yo, men gen anpil pozisyon ke misye pran nan radyo, m dakò avèk yo. Ok. Jovenel Moïse, gen moun ki wè nan ou yon kandida ki konn peyi a. E ou petèt konnen ki seksyon kominal ki bezwen yon pon pou peyizan an ekoule pwodui l nan bouk lan, nan centre-ville la, nan nenpòt depatman. Ou petèt. Ou vini avèk kesyon agrikilti, m sonje se nan moman verite la, Mèt Jòj te di, depi moun ap pale d'agrikilti, se mizik ke w ap jwe nan zòrèy li, etsetera. E gen moun ki wè nan ou yon nonm ki petèt anime d'on bòn volonte de chanje bagay la. Men gen moun ki di, Jovenel Moïse, s'il accède à la présidence de la République, paske nan gwoup Martelly a te gen moun serye, men gen opòtinis, gen aferis tou. Kòm dan tout estrikti politik. E pou m pa di dan le mond, toutafè. Gen moun ki di, aferis opòtinis ki konstitye klan PHTK, eksetera, oubyen moun po klè yo, eksetera, yon ti klik sektè prive, y ap annik pran Jovenel Moïse, yo ploye l, mete l anba bwa yo, epi tout gwo diskou ke Jovenel t ap di yo tonbe nan lwil. Qu'est-ce que vous répondez à ces indécis? Yo petèt 1 milyon ou 2 milyon k ap koute la. Chak tan m ap reponn yon kesyon, m toujou renmen chita sou rezilta, sou sa k te fèt deja. Jovenel Moïse ki chita anfas ou la, Peggy, ki nan estidyo, se menm Jovenel Moïse sa a, antanke prezidan de chanm de komès, ki te gen anpil gwo moun nan sektè prive a, ki te goumen, ki te eklate la Chambre de Commerce d'Haïti, ki te yon ti klèb de Petyonvil an 2007. E jodi an, m fyè pou m di l, m se yonn nan pyonye èv sa a, la Chambre de Commerce d'Haïti est devenue une chambre de commerce nationale avec à sa tête la présidente de la Chambre de Commerce de l'Artibonite, ke m ap salye, Madam Joseph. Sa vle di, jodi a, non, radyo nan Latibonit ki rele. E fò m di nou ke se pa lè ou genyen volonte a se yonn, men kapasite pou w kapab fè volonte w la, li ateri a, se li ki dezyèm nan. Paske se ton gwo batay. M ba w sa kòm egzanp. Jodi an, nou gon estrikti, dayè la Chambre de Commerce de l'Ouest, c'est la chambre la plus jeune de la structure. Paske yo, mesye Lwès yo, mesye Lwès yo, se an 2008 wi yo fè chanm komès. Non, m pral reponn ou dirèkteman. Non, ekstrèmman enpòtan. Non, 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 atan, men fò, tande. Mwen di w m renmen pale de pase m chak tan ke m ap reponn de kesyon pou moun konnen, mwen menm, sa vle di, an tèm de pèsonalite, paske sa dirèkteman, se kisa w touche? Se konviksyon m wi ke w touche la. Sa vle di m ap di yon bagay, kòm kandida a la prezidans, un homme qui a un rendez-vous avec un peuple, avec 15 millions de personnes. Premye sa m ap di w, un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis. Signal FM. Sa se premye sa m di w nan repons pa m nan. De, sa vle di, zanmi m jodi a se Ayiti. Sa vle di sa m ap di yo. Lè m di m konn kòman pou m met tè yo, solèy la, rivyè yo, ak moun yo ansanm, se li m konn fè, se li m pral fè, se sa m konn peyi a merite. Lè m di ke sou chak seksyon kominal pral gon pepinyè, paske peyi a gen 2 pousan kouvèti forestyè. Non, se pa sa m di. Lè n di ke, lè n di ke fò n fè yon lekòl dekselans. Nou p ap gentan fè youn nan chak depatman, paske nan 5 an ou p ap kapab, men omwen youn nan chak gran rejyon yo. Paske lè timoun nan fin fè sizyèm ane, epi se de timoun k ap fè mwayèn 8,59 lekòl, epi timoun sa yo pou kite yo disparèt dan lanati, mwen di Leta dwe jwe wòl li pou n konstwi yon sosyete sa, se atravè matyè griz la. Byen, byen. Mentnan, mwen menm, ban m di w, pa gen pèsonn ki ka anpeche m fè l. Non, men se sa m di w. Sa vle di, non, non, m vle pou w konprann byen. Alò, kesyon, ban m reprann kesyon an. M pa gon bil. Anpil moun k ap tande, ou gen de moun ke w konvenk deja, ou gen de moun ke w poko konvenk, petèt ke w gen de moun tou ke w p ap janm konvenk. Men tout sa, yon moun si ke w p ap rive fè, se sèlman sa w pa eseye. Mentnan, gen moun ki wè nan Jovenel Moïse yon sitwayen ki vini avèk yon diskou nouvo e tè a, agrikilti lan, se yon pilye fondamantal menm nan kad otosifizans alimantè ke yon sosyete ta dwe konstwi. Imajine w jodi a, n ap enpòte sitwon, kawòt de la République Dominicaine. Anana, tout bagay. Toutafè, mwen chak fwa m ap achte sitwon, kawòt, m ap veye. Èske se pa bagay ki sot Repiblik Dominikèn, eksetera. Donk, Jovenel Moïse gon diskou ki aparaman vle pase, oubyen pase, m pa konnen, sa depan de kote oditè k ap tande a sitiye l. Mentnan, gen moun ke w poko konvenk inikman paske yo di, hum! On nonm ki t on enko, inconnu sur la scène, Michel Martelly chwazi li, ba li tout vizibilite sa, natirèlman avèk des passifs aussi, ba li tout vizibilite sa ki fè de li jodi a yon kandida ki parèt enpòtan, oubyen tout kandida enpòtan antouka. Sûr. Ok. Les 27 candidats, hein. Tout à fait. Mentnan, gen moun ki di, li sanble de bòn fwa wi, men ti klik ki mete l nan nivo yo mete l la a, èske yo p ap annik pran misye lòt semèn, yo plwaye l, mete l anba bra yo? Peggy, m repete w ankò. Se sa la kesyon. M vle kesyon. Ou ka reponn an 3 mo wi. Non, atan, m gon ti koreksyon. E lè sa l ap pi bon. M gon ti koreksyon m bezwen pote. Ti klik ki mete m. Se pa ti klik la. Ki mete w nan nivo. Non, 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 se pa ti klik la k mete m nan nivo m ye la. Non, non, m pa vle sa. Sa k mete w? Sa m vle pou n klè ak sa. Sa vle di, m se yon kandida, mwen gen yon potansyèl e yon potansyalite. Jodi an, diskou m nan, se pa yon diskou yo konstwi yo ban m di. Se yon diskou ki chita sou yon reyalite. Mwen di sa m ap di yo, se yo m pral fè. E ti klik, e m pwofite mikwo w la pou m tou di w li. Si gen yon moun ki konprann ke l te kontribye a yon wotè kèlkonk nan nivo kanpay mwen, ki konprann ke li pral kanpe anfas sa m pral di a, li tou konnen ke l pral fè 5 an deyò. Moman verite. M klè. Kontinye di kit, kontinye di kit li te Michel Martelly. Oh, men se sûr. Michel Martelly an premye. Ou di kit li te Michel Martelly. M pa konprann. Tande, Allez, allez-y, allez-y. M se yon moun ki gen libète m, mwen gen la 500 pou san, m vle w konprann sa. Lè w di m kit li te Michel Martelly. Si m pa t wè nan Michel Martelly yon nèg ki te renmen Ayiti, ki te gen yon bagay nan tèt li pou Ayiti, li ta, men, e m vle pou pwofite, m pwofite mikwo sa tou pou kesyon sa pou poze l. Nenpòt lè w gen chans pale a prezidan, lè l te di m ke l chwazi m kòm kandida a la prezidans, se lanmen m te ba li, m di l oke, n ap pale wi. M pa te gen okenn Ok, ou pa bagay. Mentnan, mentnan m t al reflechi. E m te pran yon semèn de refleksyon pou m te vini, pou m te di e pati a, e prezidan an, ke men desizyon ke m pran, m dakò. E poukisa m dakò, m te bay kondisyon m yo tou pou m dakò. Se pa konsa m te leve m dakò. Sa vle di fò m di l byen. Mwen pa, jodi an, mwen chwazi, mwen sakrifye fiti mwen pou m vin antre nan sa nou konnen yo rele politik lan, jisteman paske m gon rèv pou peyi m. Kisa w sot di moun sa ap gen, moun ki kit li te nan antouraj? L ap oblije kanpe 5 an deyò pou l tann mwen fin reyalize sa m ap reyalize a, si l pa vle antre ladan. Kanmenm, nou pa dwe, nou pa pwone legzil. Non, atann, atann, atann. Lè m di 5 an deyò, se pa 5 an aleksteryè, 5 an deyò pouvwa pa m nan, ke pèp la pral ban m nan. Se pa, paske fò n pa bliye. Alò, si pèp la ba ou l. M konnen pèp la pral ban mwen l. Paske pèp la ap tande m la. Sa vle di pèp la se pèp ki bay pouvwa. Lè pèp la fin ban m pouvwa, mwen gon sèl chwa. Sa m te di l la, se fè l. Ok. E pa gen pwoblèm, petèt ke gen 4 milyon moun ki ap tande ke w ap di sa la. E mwen gen, lè m ap tande Jovenel Moïse pandan sè 3 dènyè semèn, mwen kòmanse gen kòm enpresyon ke Jovenel Moïse, d'un point de vue stratégique, ap fè yon ti demake l de PHTK, de klik PHTK, de administrasyon Martelly, et cetera, et cetera. Ap eseye konstwi yon sètèn otonomi. M twonpe m, non? Bon, ban m di w, se pa yon otonomi m ap eseye konstwi pou demake kèlkeswa pati non. Ann pran egzanp, lè m di m ap mete yon bous dekselans, ka di timoun, pa bous dekselans, lekòl dekselans pou timoun yo. Lè yon timoun, li fè mwayèn 9 la, m pa bezwen konnen nan ki pati politik non papa l ye. Papa l gen dwa se Lavalas. Papa l gen dwa sot nan Lapè, papa l gen dwa sot nan nenpòt ki pati politik. Sa m ba w yon egzanp. La dezyèm choz, ann pran moun ki posede nan peyi a. Sa vle di, n ap pale de klas posedant lan, klas ekonomik lan. M p ap bezwen konnen ki kandida ke w t ap sipòte pou m la pou m pwoteje enterè. Paske enterè pa w la se enterè peyi a. Sa vle di, tout kandida di sa w di a. Non, men atann, non, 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 non. Mwen menm mwen klè. Non, men m ap pale, m pale a tout moun tou. M klè, fò m di w sa, m pale a moun ki sipòte moun k anfas, m pale a moun ki sipòte m, e m pale a moun ke m konnen k pa renmen m ditou. Sa vle di, jodi a, sa ki enpòtan pou n konnen, demakasyon ke n ap pale, ke m ka fè a PHTK, se pou demakasyon. Jodi a, m se yon kandida a la prezidans ki, yon eleksyon, yon kategori moun fin kraze, peyi a depanse 100 milyon dola, li pèdi 1 an. Jodi a, m pa kab rete pou m pran yon mikwo, pou m ap kreye divizyon, pou m ap kreye eksklizyon. Sa vle di, m di w li, PHTK, m klè, se pati politik ke mwen menm, mwen kandida sou li, se a pati de li ke m pral pran pouvwa. Non, non, paske se yo. M ta renmen w eksplisit, Jovenel Moïse, nan moman verite jodi a, est-ce ce Jovenel Moïse qui est en face de moi aujourd'hui cherche, en un certain sens, à, justement, sa m ap di a, pran yon sòt d'autonomie, yon ti endepandans, et cetera. Men, epolèt mwen yo, epolèt mwen yo se sou chan batay la m gen yo. Pou pasif yo, non, non, atann. Te gen pasif tou. Atann, atann, Te gen pasif tou. Tann mwen, Peggy, lè yon nèg kandida a la prezidans, ann pran ka pa m gen 17 mwa m nan lari a. Alò, pèmèt mwen salye tout direksyon, direktè jeneral adjwen, notre ami Jocelyn Pérez. Ann pran egzanp, m fè 17 mwa nan lari a. Sa vle di ou dakò avèk mwen, se 17 mwa don diskou koyeran, se 17 mwa don moun k ap di menm bagay la chak jou, ki pa janm atake pèsonn, ki konnen ke jodi an se Ayiti, atan ki Ayiti ki enterese l. Mwen nan yon pati politik. Nan tout sistèm, tout rejim politik, w ap jwenn aktif, w ap jwenn pasif. Se poutèt sa m di m pral kontinye, mwen pral korije, m pral inove. Ok, nou pral vini sou sa. Kontinye, korije e inove. Nou pral vini sou sa. E m vle fè yon ti retounen sou kesyon talè a. Gen moun ki wè. E ann salye minis kondisyon fanm nan ki ap avè n dans les prochaines minutes. Gen moun ki wè nan Jovenel Moïse yon nonm ki konn peyi a, li konn pwoblèm yo, li konn kote gon pon ke w dwe jete sou yon rivyè pou peyizan ekoule pwodui l. Yo di, Hum, petèt bonnonm sa a gen de bòn volonte. Men èske klik ki vini avè l lan pa plwaye l mete anba bra yo? Èske w ka reponn nan 4, 5 mo sèlman? 5 mo, m pa gen klik ki vin avè m. Klik pa m nan, m poko fòme l. M vle pou tout moun konnen. Mèsi anpil. Mentnan, Michel Martelly, président de la République, bon, il y a eu des bonnes actions, il y a eu aussi des mauvaises actions. Èske ou pale de kontinye, korije, inove? Kontinye, korije, inove. Èske w konnen yon aksyon ke Michel Martelly, président de la République, son administration te pran pandan les 5 dernières années ki ranpli 2 karakteristik sa yo? 1, une bonne action au profit de la collectivité. Et dezyèm karakteristik la, une action bien remplie, bien implémentée. Èske w konnen yon bagay ki te fèt, ki te non sèlman bon, men byen fèt? Paske li ka bon, li pa byen fèt. Ki ranpli, ki reponn a 2 karakteristik sa yo. Bon, fò m di w li, kesyon an ou poze m, ou pale m de 2 aksyon. Ou pale m de 2 aksyon. 2 karakteristik pou aksyon sa a ranpli. A savwa, 1, li pozitif, e 2, li byen fèt. Paske on peut mener une bonne action, mais on le fait en désordre. Sûr. Tout à fait. Donc voilà pourquoi m pale w de 2 karakteristik. 1, fò l bon, 2, fò l byen fèt. Èske w konnen yon bagay konsa? M pran enfrastrikti yo, pa egzanp. Travo d'infrastrikti woutyè yo ke, paske mwen menm mwen fè tout peyi a. M pa gen moun ki ka vin ban m zannanna pou Sizàn. Pou moun vin di m, m tande laprès anpil, mwen tande kritik yo, men m fè tout peyi a tou. E an matyè d'infrastrikti woutyè, gen anpil aksyon ki mennen nan peyi sa a. Non sèlman yo pozitif e yo byen fèt, yo reyalize yo. Ban m yon egzanp sèlman. M pa mande w anpil, non. M ba w yonn. Pa egzanp, ann pran otowout de Dèlma, viaduc la. M ba w yon egzanp d'infrastrikti woutyè. Yon grenn egzanp. Ah, ok. M pran yon egzanp, sa vle di ki fèt sou administrasyon sa a. Li bon, an matyè de ou kwè ke li bon epi li byen fèt, ou kwè sa? Li byen fèt. Sa vle di sa m kwè l. Sa se yonn. Dezyèm choz, ann ale nan pwojè sosyo yo. Ou mande m de, m ap ba w de. Alò, se pa de, se yon sèl m te mande, wi. Bon, ok, bon, m ba w yonn. Paske m te mande yonn ki genyen, ki reponn a de karakteristik, a savwa bon epi byen fèt. Bon. Antouka, e Jovenel Moïse, ou se inik kandida ki elipòte. Peu après l'émission, vous vous rendrez en province à bord d'un hélico. M ta renmen mande w, kote w jwenn elikoptè sa? Konbyen l koute w? E ki sous de finansman w pou w toujou nan elikoptè? M ap reponn ou senp, men anvan m ta renmen di w, sou premyè kesyon an, fò n pa bliye ke se yonn nan administrasyon pandan 4 an edmi ke m te fè ap swiv mesye dam yo. M pran egzanp, m pran egzanp, paske gen de sektè, pa egzanp, touris lan, sa ki fèt nan touris an Ayiti, nou wè ke nan 30 dènye ane yo pa janm gen moun ki fè sa. Ayiti pa t klase ditou kòm yon peyi ki te yon destinasyon touristik. Lè yo te, nou vin 140èm mwen kwè an 2012, nou 140èm sou 140 peyi, nou, lè Michel Martelly prale, Ayiti se 133èm sou 141. Sa se 1. Dezyèmman, edikasyon gratis la, ke misye goumen avèk li. Nòmalman, nou wè, te gen 8600 lekòl prive kote Leta t ap peye lekòl pou timoun. Pa pale de Soukou a. Pa pale de Soukou a ki mete peyi a nan pwoblèm ke l mete l la. Atan, atan. Ki se yon vas kòripsyon ke prezidan Martelly li menm te rekonèt sa. Atan, men ou pa kite m fini non. Sa vle di pou m di w ke 8600 lekòl prive. Lè yon prezidan de la Repiblik ki gen vizyon sa ak volonte a epi l fè l ateri. Mentnan granmoun vin manje lajan timoun. Tann mwen. Se nan elikoptè m ye avè w, wi. M ap al reponn ou kesyon an wi. Se menm m fon ti bak pou pèmèt mwen fè ti bak la. Sa vle di granmoun vin manje lajan timoun. Kòman granmoun vin manje lajan timoun? Gon bann direktè lekòl prive, lè l pote yon lis pou 250 timoun, epi lè y al verifye, e 30 timoun ki nan lekòl la. Bon, m fèmen parantèz sa. Sa vle di se pou nou wè, kòripsyon an, lè m pale, s on pwoblèm ki rantre nan rasin leta de sosyete ke li ye. Vwala. Mentnan, elikoptè. Men yon gouvènman genyen oubyen pou konbat li, oubyen pou anplifye l. Fò w konbat. Menm se ladan m kwè. Bon, se sa. Mentnan, ann pale de elikoptè. Premyèman, m di tout moun. Kote w jwenn li, konbyen l koute? Pa di m se bannann nan. Tout Ayisyen. Paske m sòti nan Nòdès la, m t al Fò Libète avan yè. Lè m pase, m wè, m voye je m, m voye je m. Aprè inivèsite Milo a, m voye je m. Limonad. M pa wè gran choz. Non, genlè gen pwoblèm, sa k pase? Non, non, pa antre anndan. Devan an bouche nèt. Se banbou. Ou wè se banbou. Men genlè on sèl ekspòtasyon k fèt deja, pa vre? Oh, chak semèn nou voye 2 kontenè. Ah bon? Kounye a, se konpayi ki te konn ban nou transpò a k ap bay pwoblèm nan tanperati kontenè yo. M anvi mande w itilite l. M anvi mande w itilite l lè m al achte yon ti fritay. Non, se pa, nou pa fè bannann. Nou pa fè bannann miske, nou fè fig bannann. Se pa bannann sa nou fè. Se sa. M te pral di w e 3 ti moso bannann pou 50 goud yo fè m peye. Nou fè fig bannann. Kounye a, ban m fin reponn ou kesyon elikoptè a. M vle pou tout frè m ak sè m ayisyen nan dyaspora an Ayiti k ap tande m la. M se yon antreprenè, m se yon moun ki gen 22 zan m ap travay nan peyi a. Se pa eleksyon k vin elipòte m. Mwen vle pou tout moun konnen ke mwen te abite nan yon zòn ki ekstrèmeman difisil, Nòdwès. Anpil fwa, m gen de zijans pou antre Pòtoprens, m gen de zijans pou tounen sou depatman Nòdès, se elipòte m te oblije elipòte tèt mwen. Paske fò n pa bliye, yon elikoptè, se pa è de vòl ke w peye yo. Moman E m ap di tout moun sa. Se elikoptè prive ou? On mwa, non, men tande, se de elikoptè ki lwe. On mwa de lokasyon de elikoptè ke ou ka deside di ou peye 25 è tan pou yon mwa, li koute w ant 20 e 22 mil dola. Sa depann de gwosè elikoptè a. E fò oditè a konnen se bon dola. N ap pale, nou pa gen dola. Si se yon ti machin ki pi piti kote ou ka pran, ki ka pran 2 moun oubyen 3 moun, li mwens. Ou ka rive jiska 10, 12, 15 mil dola. Sa vle di jodi a, nan kanpay elektoral nou, nan bidjè de kanpay la, depi premye fwa, paske m te bay moun ki responsab kanpay mwen yo, se pa presyon non, m te di yo, mwen pa pral nan kanpay si m pa fè tout peyi a. Se tankou nan kanpay m pral la. M pral fè kanpay sa k pral kòmanse la, mwen pral fè 145 komin nan peyi Dayiti. Sa vle di gen 3 komin ki poko gen majistra, ki poko rekonèt ki gen mè, gen 142 komin ki gen mè, m ap fè 145 komin. Sa vle di elikoptè a. Kote w jwenn elikoptè a, ki kote w lwe l, konbyen l koute w, le sous. La source de financement aussi. Mwen ba w kou li, kou elikoptè a, se yon elikoptè ki 22 mil dola pa mwa, men nòmalman se nan moman eleksyon yo. Pa egzanp, kounye a la nou gen elikoptè a pou 2 mwa. Sa vle di kiyès ki peye l? Se kanpay elektoral mwen an. Sa vle di sistèm finansye a. Atan, tande, atan, m pa ko, sa vle di, bon, m di w, se pa mwen ki di l non, lalwa elektoral di kandida alaprezidans lan ka resevwa des dons jiska kandida a, wi. Sa vle di m gon kont ki rele pou moun k ap tande m la, ki rele Kanpay Jomo 2015. M ka resevwa jiska 100 milyon de goud. Pati politik la ka resevwa otan dajan ke l kapab, paske fò w verifye l, tande, fò ou bay kòb yo sa w fè avè yo, se pa konsa ou resevwa kòb la, epi, paske fò w pa bliye, nou se youn nan ra pati tou, chak mwa ki voye eta de rezilta nou bay konsèy elektoral la sou depans ke nou fè. Byen, se sa. Alò, men, ki nasyonalite, kiyès ki pwopriyetè li? Nasyonalite elikoptè yo, sa vle di, nou ap lwe, nou te al lwe non premyè konpayi dominikèn, men kounye a m konnen se yon konpayi, gon konpayi amerikèn ke n ap travay avèk li. Se sou pri n ap travay. Donk, Jovenel Moïse pa gen pwoblèm sa pou peye, etsetera. Bon. Gras a Dye, jiska prezan, moun ki ban nou ti kout men, paske fò n pa bliye, mwen gen moun, m gon zanmi ki rele m avè m, ou konn sa l di m? Li di m, frè m, mwen rele w pou m di w, mwen tande w, jan w ap, jan w ye an, chèk mwen mwa sa a, m pral depoze l pou w, voye nimewo kont lan pou mwen. Mwen voye nimewo kont lan pou misye. Tout kandida, tout kandida jwenn sa w di a. Non, men m jwenn, sa pa vle di yo ka rive ap lwe elikoptè. Non, tout kandida te gen elikoptè. Lòt sa m pwofite mikwo la tou pou m. Tout kandida te gen elikoptè? A wi, pou peyi a, pou moun sispann bay lòt moun manti. E m a fè voye foto a lapui pou ou. Pa gon, Ann di 3 premye kandida yo, kandida ki pi enpòtan yo. Ok, yeah, 4 premye yo, tout kote, anpil kote, sa yo fè si w konnen. Lè konsa, yo desann nan raje, epi yo pran machin pou fè yo. Men mwen menm, mwen di l. Yo pran machin oubyen yo pran cheval? M pa nan bay pèp la manti. Ok, dènyè kesyon, piske rete 2 minit pou n fini. Atravè peyi an, pou m fini, Peguy, pou m redi l ankò, m fè repetisyon an, kandida ki pi enpòtan yo, yo te elipòte pandan kanpay elektoral 2015 lan. Se sa. Dènyè kesyon pou n fini, Jovenel Moïse, ou t konnen, bon, kesyon Agritrans, te gon pawòl lajan pou kesyon wout, patati patata, eksetera. E kesyon pwojè bannann nan, gen moun ki kwè ke li pa klè ditou, nan sans se lajan Leta, lajan kontribyab ayisyen, eksetera. An giz de konklizyon, kisa ou vle di a peyi a sou kesyon sa? M reponn kesyon sa anpil fwa deja, m ap retounen pou m di, premyèman, pou Agritrans, afè de wout Karakòl moun t ap pale, se ke nou pa t gen kontra avèk BID ni Leta ayisyen sou wout Karakòl. Nou te gen yon kontra de transpò, ke nou fè yon transpò dagrega ki soti nan yon izin de pwodiksyon dagrega ke konpayi VFM, Vorbe Fils, genyen nan Limonad, nou te fè transpò, epi Leta te gen yon sit de ranblè ke l genyen a pwoksimite inivèsite Limonad la ke nou te fè de transpò pou travo piblik. Sa se 1. La dezyèm choz, pou afè d'Agritrans lan, fò m klè ak tout moun. Jodi a nou an 2016, premye fwa Jovenel Moïse te prete lajan nan FDI, se te an 2000. Pou m te fè izin mwen, m te prete l atravè la Sofides, ki se te yon prè sendike ki te gen Sofides e FDI. Dezyèm fwa, m fè yon dezyèm prè ant ki te gen Sogebank, FDI ladan l. Sa vle di m prete deja pou m nan afè izin mwen 1,7 milyon de dola pou m te travay nan afè izin mwen. Sa vle di jodi an, Jovenel Moïse prete, nou pa gen kòb Leta. Se pa, lè m di Jovenel Moïse prete, kòm lè m te prezidan. Ou pa gen kòb Leta, Leta kounye a? Lè m te prezidan. Non, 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 m pa t janm gen kòb Leta. Lè m te prezidan Agritrans, paske gen 17 mwa m pa prezidan. Kòb Leta pa t janm itilize nan kanpay ou? Non, nan kanpay elektoral mwen, kòman pou kòb Leta itilize? Ah bon? Kòman pou l itilize? Pandan les 2, les 3 dernières années, sa pa t fèt? Nan kanpay mwen, ou di, kanpay mwen se. Vous dites non. Non, kanpay mwen kòmanse an oktòb, an septanm 2015. Wi, men gon preparasyon. Atan, preparasyon Agritrans lan, mwen vle, m pwofite de mikwo la peyi, pou m di on moun ki gen prèv ke m te gen yon sibvansyon, yon kòb ke Leta te gen yon chèk li te fè sou non Agritrans, ki se yon sibvansyon ke yo te ban mwen, sou Martelly, se pou yon travay ke m egzekite, ke paske fò n pa bliye, pou monte yon pwojè konsa, ou gen yon ekip, ekipman lou. Nou gen prèske Signal FM. 30 ekipman lou lòt bò a. Wout, enjenyeri sosyal konpayi an, kòman nou fè l, lè n rive lòt bò a, nou te wè sa n genyen nan men nou. Donk ou vle di m pa te gen favoritism, sa yo rele moun pa, etsetera. Nou gen yon sosyete. Natirèlman, ou pa t ka di le kontrè. Non, atan, men se sa l ye. Mwen vle pou moun pwouve m le kontrè. Sa vle di se yon sosyete agrikòl, se yon antrepriz ki jwenn lèzavantaj ensitatif de Leta, avantaj ke tout moun jwenn. Kèlkeswa moun ki fè yon antrepriz an zòn franch, yo ba w posibilite an franchiz pou kòmande ekipman ke w bezwen. Non, m pa kwè tout moun. Tout moun, zòn franch yo. Atan, men se pa yon zòn. Ou konn ankèt mwen ta renmen pou mennen jodi an pou mwen kòm jounalis. Gade konbyen zòn franch ki gen nan peyi a. Epi gade pou kiyès yo ye. Gen youn k ap ouvè Wanament la, aktyèlman. Gon zòn franch Wanament. Gen zòn franch anndan pak endistriyèl Karakòl la. Paske pak la pa. Li gen dwa pa yon zòn franch li menm, men gen yon zòn franch anndan l. Nou gen zòn franch nan Kafou. Nou gen zòn franch sou wout ayewopò a la. Nou gen zòn franch k ap pral ouvè nan Kwadèboukè. Nou gen zòn, men, jodi an sa pou nou konprann, gade byen, èske yon peyi nou ka di nou vle devlope l pou ke les avantages incitatifs de l'État, yon sitwayen kanpe, li di li fè yon pwojè, epi le fè ke jodi a sitwayen sa a demisyone nan konpayi an, li deside, li di li vle al sèvi peyi l nan yon lòt nivo, epi se sa ki pou fè yon des détracteurs, de moun ki deside, ki di ke pwojè sa, men bannann nan te bay kansè tou, ou te konn sa? Bannann nan te bay kansè. Bannann pa w la? Mwen te gen, wi, mwen te gen pis. Ah, bannann pa w la bay kansè? Oh wi, men non, se pa, non, non, se pa m pa di l bay kansè. Mwen di w se sa k te di. Ah, ok. Se sa ke de politisyen te di. Yo di ke bannann bay kansè. M te gen pis daterisaj kote m te konn. Wi, bon, m sonje w te pran laprès, te pran laprès, ale, etsetera. Bon. Sa m pwofite mikwo an, si w pèmèt mwen di yon dènye mo, pou ke jodi a, ann sispann dekonstwi, ann sispann kraze, ann sispann brize, ann konstwi. Sitou moun k ap fè efò yo pa anpil. Dekourajman sa a ke w ap bay de moun ki deside fè de zefò pou rete nan peyi Dayiti, ann pèmèt, se pa afè kandida laprezidans lan, ann mete l yon kote, epi pou kite peyi a benefisye de sa. Paske pwojè Agritrans lan, se yon gwo koze. Apre 60 an, Nou pa t janm gen bannann ki ekspòte, ki ale aleksteryè. Jodi a, gen anpil koneksyon k ap fèt. Prezidan konpayi an, li te Ozetazini, lèzameriken te voye envitasyon pou nou. Misye sot fè 15 jou Kalifòni pou aprann mache ameriken an, pou wè kouman kounye a, paske se sou Lewòp ke nou gen posibilite pou ekspòte. Sa vle di tou sa yo, se de bagay m panse ki bon pou peyi a. Ann eseye wè Ayiti dabò. Se sa. Epi se sa k ap pèmèt. Jovenel Moïse, pwochèn etap. Pwochèn etap se kanpay. Sa vle di mentnan pre-kanpay mwen ap fini semèn pwochèn, m ap fèmen pre-kanpay la nan Lwès. E kanpay elektoral mwen, m tou di l ap derape nan Leyogàn. Se la n ap derape gwo rasanbleman nou an kanpay elektoral. Mèsi. Mèsi, Jovenel Moïse. E m panse nou te fè yon bon ti egzèsis, pa vre? E m remèsye w, Peguy, men mwen maten an, reyèlman. Nou fè yon bon ti egzèsis paske à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Pa vre? Sûr. Ou pa kwè nan adaj sa? Non, men se sûr. Mèsi anpil e m ap mande DG a pou li resevwa nan pou mwen. M ap pwofite salye minis lan ki la, paske m konn se Oui, on va la recevoir dans quelques instants. Oui, e se yon moun ke m gen anpil respè pou li. Mwen son sonje kontèks Sylvio Claude te mouri. M pwofite salye li. 29, 30 septanm 91. Wi, papa l te mouri. M pwofite salye l e m di li kenbe fèm paske nou bezwen yon lòt Ayiti. Se sa. E se sa n ap chèche nou tout. M pa kwè se yonn avèk pou n mete yon gran bòks nan men nou pou n ap kase figi lòt. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ah, tout kandida te gen elikoptè. Lòt sa m pwofite mikwo la tou. Tout kandida te gen elikoptè? Ah wi, pou peyi a, pou moun sispann bay lòt moun manti. E m a fè voye foto a lapui pou ou. Pa gon, ann di 3 premye kandida yo, kandida ki pi enpòtan yo. 4 premye yo, tout kote, anpil kote, sa yo fè si w konnen. Lè konsa, yo desann nan raje, epi yo pran machin pou fè yo. Men mwen menm, mwen di l. Yo pran machin oubyen yo pran cheval? M pa nan bay pèp la manti. Ok, dènyè kesyon, piske rete 2 minit pou n fini. Atravè peyi an, pou m fini, Peguy, pou m redi l ankò, m fè repetisyon an, kandida ki pi enpòtan yo, yo te elipòte pandan kanpay elektoral 2015 lan. Se sa. Antant demokratik. Mwen tande l'Entente démocratique en conférence de presse il y a 2 semaines qui dit que tous les actes posés par le président Privert au-delà de la date du 14 juin sont nuls et non avenus, paske Privert ta va pèdi kalite prezidan an. E youn nan ak ke Privert poze apre 14 juin, c'est la convocation du peuple en ces comices. Le PHTK est membre de l'Entente démocratique, pandan ke ou menm ou di ke ou pral nan eleksyon, or, ale nan eleksyon vle di ke ou obeyi à cette convocation du peuple en ces comices par le président Privert. Or, Entente démocratique di ke, bon, depi sa apre 14 jen, yon ak poze ke nou pa rekonèt li, et cetera. Ou santi la gon ti enkoyerans? Gen twa antite. Premyèman, pou m reponn ou ke politik se kontradiksyon ki fè l. Se di, se kòm lasyans, se kòm lafilozofi, se kòm labib. Sa vle di, ou pa kapab di pou chita, sa vle di politik kòmsi pou lineyè. Nòmalman, PHTK se manm Antant Demokratik, wi, men il faut dire qu'il y a trois entités. L'Entente démocratique, le PHTK et le candidat à la présidence. Sa vle di fò n pa bliye ke Ou pa ka disosye w de PHTK. Attends, le candidat à la présidence, gon desizyon ke l te pran, e si n sonje, mèkredi, lè m al konfime patisipasyon m, petèt 2 jou anvan 48 è, PHTK potko ka bay enfòmasyon sa. Sa vle di mwen menm, se te rezèv pa mwen. M te deside di ke m p ap bay enfòmasyon sou patisipasyon pa m nan eleksyon an, pa avan jou a rive. Ok. Si w te sonje, te genyen yon asanble nasyonal ki te sipoze fèt pou te konfime oubyen enfime pozisyon yo, pozisyon palman an sou afè de pwolongasyon oubyen depa prezidan pwovizwa la. Men mwen menm, À ce niveau, le Parlement viole l'accord. Mwen menm, mwen ale, m al konfime patisipasyon m. Vwala sa, vwala yon premye kontradiksyon ki genyen nan, e m konfime patisipasyon mwen. Ann pale de twa antite sa yo. Se pa demarkasyon de PHTK, m se kandida yon pati politik, m asime l. E m alèz tou. fò m di sa, m nan yon pati politik ki byen òganize sur le plan technique, en ce qui a trait à planification. Sa vle di, aktyèlman nan enskripsyon mandatè m kwè nou prèske fini. Sa vle di, se pa yon pati politik, m vle pou tout moun jodi an konprann sa. C'est une équipe. C'est toute une équipe. Exactement. E y a une certaine modernité pou n kòmanse ale vè li menm. Eleksyon se pa kanpe nan radyo, ou pale, ou pale, ou kraze lòt moun ki anfas ou. Se tout yon òganizasyon. Se di, jodi an, yon moun pa ka di ke w kandida a la prezidans, ke w pral prezidan peyi sa a, si w pa gen yon pati politik ki byen chapante. Pa gen pwoblèm. Alò, sof ke kesyon m nan ase eksplisit, wi. Non, non, mwen pral di w li, non, men se yon repons ke w bay, anndan repons ke m bay la, ki fè ke m oblije ap di w ke pati, mwen menm avèk pati PHTK, pa gen pwoblèm de demakasyon. Sa vle di, mwen menm, mwen se kandida a la prezidans di PHTK. Mentnan, èd Antant Demokratik di ke tout desizyon ke prezidan pwovizwa la pran apre 14 jen, apre 14 jen, yo pa rekonèt yo. Men fò n pa bliye. Dont la convocation du peuple en ses commisses. Fò n pa bliye ke jodi an, nou gen yon konsèy elektoral pwovizwa, men ki endepandan. Ki mete peyi a an mòd eleksyon, sa vle di depi fòmasyon l te fin fèt, li te di l ap bay kalandriye elektoral la le 30 me. 30 me an, li te dekale l de 6 jou, li vin bay, de 7 jou, li vin bay li le 6 jen. Début juin. Otomatikman ke kalandriye elektoral sa te fin bay, pou nou menm, ekip pa nou an, m pale Jovenel Moïse et le PHTK, peyi a te an mòd eleksyon. Sa vle di si peyi a an mòd eleksyon, mentnan le combat politique, e se sa k fè, m gen yon repons ke m bay a tout moun ki poze m kesyon sur le président provisoire, m di mwen menm, mwen pa pale du passé, je prends leçon du passé pou m konstwi le présent et pou m prepare l'avenir. Èske Jovenel Moïse rekonèt, m ta renmen w eksplisit, èske Jovenel Moïse rekonèt prezidan Privert jodi a? Men, atan, se sa m di w, wi. Mwen pran leson du passé. Pase a se leson m pran de li. Pou m prepare, pou m konstwi le présent, pou m prepare le futur. Sa vle di, lè n ap pale de yon prezidans pwovizwa, m pa menm di prezidan pwovizwa jodi a, m pale de yon prezidans pwovizwa. Sa vle di tout moun wè 7 fevriye, quel a été le comportement de Joseph Michel Martelly. Sa vle di misye rive, lè l rive, l pran machin li, l kite palè a. Men li pa t ap fasil pou l rete tou. Mentnan, atann, atann. Li te analize anje yo. Dayè, te gon ti volonte pou l te rete. Non, non. Sa te eksprime. Non, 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 non. M pa kwè te gen, m pa kwè te gen. Li pa t ap fasil ke l te rete. Pa t gen ankenn volonte. M pa pral fè yon deba la sou volonte prezidan an. Non, gen de manm PHTK ki te defann li. Mentnan, pourquoi pas le 14 juin, puisque c'est 14 juin l ap gen 5 ans, et cetera. Se pa 14, je te parle de 14 mai. Wi, se 14 mai. Wi, mentnan, ban m di w. Konjonkti, kisa k te fè ke ou te pale de Michel Martelly, konjonkti pa t ap bay pou l te rete? Sa vle di se vyolans. Ou dakò avèk mwen? Sa vle di, èske yon peyi nou ka dirije l se ak lavyolans sèlman? Jodi an, kòm mesye ki sou pouvwa yo, machin vyolans lan se nan men yo l ye. Sa vle di se repons sa l ye. Sa vle di si machin vyolans lan te nan men yon lòt moun, se sa k te fè Michel Martelly pa t ka rete. Non, ki vyolans w ap pale? Ki vyolans w ap pale? M ap pale de vyolans. Non, Leta, Leta d'un point de vue étymologique détient le monopole de la violence à travers la police. Se pa li. Non, non, nou pa pale de vyolans legal la. M ap pale de vyolans dè ri a. Ann gade sa k te pase. Ah, se nan men otorite yo li ye? Ann gade sa k te pase 22 janvye. À qui profite le crime? Moman verite. 22 janvye 2016, nou wè l klè. Se pa t 10 000 moun, se pa t 1000 moun non ki te gen nan lari a, pa t gen 1000 moun non. Se te, men ou kwè eleksyon te pral fèt vre, Jovenel Moïse? Atann. Ou te kwè l pral fèt vrèman? Men atann, m di l chak jou, m se yon moun enstitisyonèl. Se pa mwen non ki te konvoke pèp la an senkomis. Se pa mwen menm ki te pran kominike. Atann, se pa mwen ki te pran kominike a non, ke konsèy elektoral la te pran. Sa vle di otomatik, epi se menm jan wi la. Non, ou te prè pou ale pou kont ou. Ou te prè pou ale pou kont ou. Kounye a m pare pou m ale, pou kisa, menm jan, menm si yo fè l 20 fwa, yo fè 20 tou, m ap pare pou m ale wi. Depi se enstitisyon legal peyi m ki fè l, ki rele konsèy elektoral pwovizwa la. Sa vle di pou m di w ke jodi an, mwen pa pral rete pou m fèmen m anndan yon deba, pou m di èske arete konvoke, convoquant le peuple en ses commisses, ke yon prezidan manda l fini, li pran, oubyen manda l la se yon pwolongasyon, kiyès ki ba li l, ni mwen ni ou k ap pale la, nou pa konnen l. Sa vle di mentnan, sa ki enpòtan jodi a, nou gen yon peyi Ayiti se on peyi menm jan ak tout peyi, fò n serye. Si nou gon, se Ayiti se on peyi li ye. Sa vle di jodi a, si nou gon on peyi ki gon gouvèneman, gouvèneman, nou pale de gouvèneman, e m pa pale de l'exécutif global, paske l'exécutif se on pouvwa a de tèt, ki gen prezidan, ki gen La présidence et le gouvernement. Egzakteman, premye minis lan. Jodi a, premye minis lan, lalwa klè sou li. Otomatikman ke le parlement li ratifye premye minis lan, li kapab retounen sou li apre 1 an. Minis yo ki nan gouvènman an, yo kapab retounen sou yo apre 6 mwa. Se pa mwen ki di l, se sa konstitisyon an di. Sa vle di jodi a, nou gen yon gouvènman, nou gen yon gouvènman ki legal, nou gen yon konsèy elektoral ki legal. Alò, kouman pou yon moun vin di m ke yon eleksyon, ke yon konsèy elektoral bay yon kalandriye pou l fèt, jodi a, pou di m mwen menm, lè w pale m don prezidan li menm ki an rebelyon, m di li, se paske pratikman manda a fini 14 jen, se pa mwen ki di l, se yon reyalite. Mentnan, on ti moman, donk, président Privert, selon ou menm, an rebelyon, mais quelle est la responsabilité de l'Assemblée nationale au regard de l'article 7 qui aurait dû prendre les dispositions qui s'imposent, alors, le cas échéant, jan atik lan di l lan, dènye paragraf lan, men Lasanble nasyonal fè mutisme autour de kesyon an. Ebyen, se sa m di w, sa vle di jodi a, se pou n gade, se pa. Non, èske w kwè ke Privert ta dwe annik dwe leve l ale san palman pa deside? Pou konn ki pi gwo pwoblèm nou nan peyi a, nou yonn pa janm vle gade lòt nan zye pou nou pale, pou nou di verite yo kri. Poukisa Asanble nasyonal la pa ka pran desizyon pou ki senpoze sa? Ou ta sipoze gon pati nan repons la, wi. Ah ben, ban ba ou l. Ben, se sa, se kesyon sa. Il y a le PHTK et alliés qui ont certaine influence à la Chambre des députés. Wi, se paske Asanble nasyonal la, se yon asanble eminamman politik. Sa vle di, tout moun gen fisèl yo, yo tire anndan pa rapò a enterè politik ke yo genyen. Pa di m asanble politik la vle di ke se bloke peyi an. Se sa m pral di w la. Kisa ki enpòtan jodi an pou peyi Dayiti? Tout sa n ap pale. Ann pran lekòl ki pral ouvè la. Nan 15 jou, lekòl ap ouvè. Nou gen yon lwa ki ta pral pèmèt ke pitit pèp la jwenn mwayen pou edikasyon gratis lan te vin reyèlman. Kòmsi pou te anterine l, pou te mete yon so sou li, se FNE a. Nou sonje kòman l bloke. Li bloke pa 6 senatè ki te nan 49èm nan. Non, men se rapò yo te mande rapò paske te gon taks ilegal ki te pran lajan, Leta pa t gen kontwòl. Jodi a, fò teni kont de eleman sa. Kontwòl ke yo te mande a, li te plis politik ke l teknik. Sa se yon lòt deba l ye. Se yon lòt deba l ye nèt. Si nou ouvè l la, nou gen dwa pa gen tan fini jodi a. Sa vle di, men anfèt, lwa FNE a, le Fonds National de l'Éducation, se yon lwa ranmwafosaj ki ta pral pèmèt ke Leta, ki se yon fon inovan, se yon fon ki pa t genyen deja. Sa vle di, de taks yo ta pral kreye pou yo pran sou alkòl, sou sigarèt, transfè, epi apèl telefonik. Pou ke te gen ant 100 e 150 milyon dola. Se pa kesyon de se tèl rejim politik ki sou o pouvwa, non. Men l ka pase jodi a. Men non, se sa m ap di w. Kèlkeswa rejim politik. Donk, jodi a, kisa PHTK fè pou l pase? À travers notamment la chambre basse ke se PHTK et alliés. Non, men atann. Jiska prezan, plis ou mwens. Se pa lwa, se pou l pase nan Sena Repiblik lan tou, fò l pase nan chanm bas la. Ebyen, sa vle, ou konnen ki kondisyon, kòman sa ye nan Sena Repiblik lan pou nou. Si. Kòman sa ye? Men atann, ou konnen byen nou ap pote yon minorite, sa vle di nou minoritè au Sénat de la République. Sa vle di nou ta bay le ton kote nou majoritè. Lwa, tande, atann. FNE a, FNE a, se pa sèl FNE a non ki nan package lwa ke nou gen, n ap travay sou li. Gen plizyè lòt lwa ki pou pèmèt peyi a pou nou gen yon meyè peyi. Ann pran egzanp, lwa sou blanchiman, se yon épée de Damoclès ki tann sou tèt nou la. Sa vle di, le jou ke bank korespondan nou yo deside di yo p ap pèmèt tranzaksyon fèt avèk bank ayisyèn yo, mwen menm, pa egzanp, kòm yon antreprenè, sa vle di, oubyen yon moun ki ap tande, bon, jodi a, m ka di, se kandida ak la k ap pale, men m gen enfòmasyon kle sou li. Sa vle di, ou gen dwa pa ka fè yon lèt de kredi, non. Sa vle di, tranzaksyon entènasyonal yo gen dwa yo pa posib pa rapò a Ayiti. Gon pakèt lwa ki nan palman an, ki la, ke m panse mesye ap panche sou yo pou yo travay sou yo. M ap pale de chanm bas la, men lè yo fin panche sou yo nan chanm bas la, nan Sena Repiblik la, fòk gon travay ki fèt ki pou pèmèt ke lwa sa yo pase. Mentnan, ann tounen la, nan FNE a. Mentnan, li bloke, l pa t pase. Nou wè nan ki kondisyon ke Nan ki kondisyon kritik ke 5 septanm nan pral fèt. Mentnan, nou pale de parleman ki son asanble politik, pou nou retounen nan kote nou te ye a. Asanble politik sa a, lè nou pale de lekip du président provisoire, ke yo menm yo te kanpe, y ap tire fisèl anndan palman an tou. Sa vle di jodi a, tout moun t ap jwe jwèt koken. Sa vle di jodi, sa fè m di w, ann gade youn nan lòt, youn lòt nan zye. E se sa k pa janm vle fèt nan peyi Dayiti. Pandan nèg yo ap di w Ayiti, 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 premyèman, ou pa menm konprann ki vizyon an, ou pa konprann pwojè a, ou pa konprann pwogram nan, ou pa konprann plan an. Tout moun k ap di w Ayiti, Ayiti. Men oke, Ayiti, Ayiti. Kote pwogram nan, kote pwojè a, kote vizyon an, kote plan an? Ou s on ekip pwovizwa ki te monte, ou te gen yon grenn misyon. Se pa mwen ki te ba ou l, s on akò ke ou menm ou ekri, ou siyen l, ou benefisye de li, ou di ke mwen fè akò sa pou m fè eleksyon. Mentnan mwen menm, kòm kandida, sa se 1, dezyèmman kòm senp sitwayen, mwen pran w o mo, mwen kwè nan sa w di a. Paske èske nou kab rive o pli wo nivo de leta pou nou rive nan yon dimansyon ke nou pa ka kwè, oke, nan yon moun ki rive prezidan de la repiblik? Li grav. Sa vle di mentnan se pou m fini, Peggy, pou m di w ke jodi a sa ki fè 14 jen an, nou rive la, sa vle di 2 mwa oubyen 2 mwa edmi apre, pa janm gen anyen k ka di sur le sort du président provisoire. Je pense que l'équipe au pouvoir, l'équipe qui est autour du président et le président provisoire, yo menm, m panse ke fò yo mete devwa yo pwòp. Yo gen wòl yo pou yo jwe au niveau du parlement, si yo E PHTK ale, pa gen devwa pou jwe tou? Men non, men nou menm, nou menm. Alò, la m anvi mande w ki estrateji, ki konsiy, e ki konsiy ke n pase a parlemantè ki PHTK ale? Eleksyon. Sa vle di sa ki enterese nou jodi an, yon grenn bagay. Kòman w eksplike silans yo jodi a? Non, men mesye yo pa nan silans, nèg yo ap travay, wi. Non, lè m di silans pa rapò a nesesite ke yo fikse prezidan Privert sou sò li. Chwazi yon lòt prezidan ou ralonj kèlkonk, etsetera. Atan, mentnan se sa m di w, se sa, nou retounen ankò nan asanble a. Pou n di w ke si ou lage responsablite a sou do yon gwoup, nou p ap janm jwenn repons a kesyon sa. Donk se yon responsablite pataje. Fini. Donk ou rekonèt ke parleman gon responsablite tou. Ah, men se sûr, m dakò avè w, wi. Sa vle di, y compris l'exécutif. Se sûr, men l'exécutif nan manèv ke le palais, m pa menm di l'exécutif, je parle du palais national. Manèv ke palè ap fè, èske se te de manèv ki te pèmèt, ki te fasilite Asanble nasyonal sa ke n te reve a, ki pou te pèmèt pou konnen èske prezidan an la pou 120 jou ankò, oubyen èske prezidan an dwe ale. Mentnan, deba a te politik, e deba a gon ekip moun ki te, ou te konnen l byen, ki te chita kanpe dèyè konstitisyon, gon lòt gwoup moun ki te chita pou kanpe dèyè konsensis. Mentnan, men pa janm gon akò e yon antant ki jwenn. Mentnan, sèl nou nan moman verite, moman, nou nan yon emisyon ki rele moman verite, moman verite a jodi a se de je kontre manti kaba, nous sommes à 49 jours des élections. Se sa. Ke eleksyon yo fèt. Ke eleksyon yo fèt e, bon, m wè CEP an yè swa m te Otèl Montana, gen fòmasyon de gran fòmatè ki ape fèt, e nou tande CEP an ki bay garanti ke tout materyèl, dont les matériels sensibles, ap rive an Ayiti a tan, sòti Dubaï e an Azi, etsetera. Donk Jovenel Moïse ap mobilize batri li. Men, m ap mande w reyaksyon a cho sou rapò sa a, Komisyon Etik Anti-Kòripsyon Sena a. Nou wè gen anpil moun, moun ki te jwe wòl enpòtan sou pouvwa Martelly an ki epengle. Selon rapò sa a, ta dwe gen aksyon piblik an mouvman kont yo. Ki lekti ou kòm sitwayen e kòm kandida a la prezidans? Premyèman, m di li, nan tout kanpay la, nan, ban m di, pa nan premye, dezyèm, twazyèm tou a, m pale katriyèm tou a la. Mwen di ke ranfòseman enstitisyonèl la e refòm konstitisyonèl la, de pwen, se de gwo chwal batay mwen, se nan aks de travay mwen yo, se de pwen kle yo ye. Jodi a, poukisa se lè Ayiti fin pèdi 1,6 oubyen 2 milya de dola, depi, ki kòmanse depi 2007 pou rive jiskan 2016, genyen yon gwoup moun ki deside di, bon, oke, Fòk nou mete laksyon piblik an mouvman. Poukisa? Pou fè moun yo remèt kòb la, oubyen pou mete yo nan prizon pou dè rezon X ou Y ke m pa konnen. Ou dakò se lajan ke nou prete, ke nou pral gen pou nou remèt. Mentnan m ap di w. Ki dwe byen depanse, ou dakò? M pa te gen okenn. Ok, ou pa reflechi. Mentnan m t al reflechi. E m te pran yon semèn de refleksyon pou m te vini, pou m te di e pati a, e prezidan an, ke men desizyon ke m pran, m dakò. E poukisa m dakò, m te bay kondisyon m yo tou pou m dakò. Se pa konsa m te leve m dakò. Sa vle di fò m di l byen, mwen pa, jodi an mwen chwazi, mwen sakrifye fiti mwen pou m vin antre nan sa nou konnen yo rele politik lan, jisteman paske m gon rèv pou peyi m. Kisa w sot di moun sa byen, moun ki kit li te nan antouraj? L ap oblije kanpe 5 an deyò pou l tann mwen fin reyalize sa m ap reyalize a, si l pa vle antre ladan. Kanmenm, nou pa dwe, nou pa pwone legzil. Non, atan, atan, atan. Lè m di 5 an deyò, se pa 5 an aleksteryè, 5 an deyò pouvwa pa m nan, ke pèp la pral ban m nan. Se pa, paske fò n pa bliye. Alò, si pèp la ba ou l. M konnen pèp la pral ban mwen l. Paske pèp la ap tande m la. Sa vle di pèp la, se pèp ki bay pouvwa. Lè pèp la fin ban m pouvwa, mwen gon sèl chwa. Sa m te di l la, se fè l. Ok. E pa gen pwoblèm, petèt ke gen 4 milyon moun ki ap tande ke w ap di sa la. E mwen gen, lè m ap tande Jovenel Moïse pandan sè 3 dènyè semèn, mwen kòmanse gen kòm enpresyon ke Jovenel Moïse, d'un point de vue stratégique, ap fon ti demake l de PHTK, de klik PHTK, de administrasyon Martelly, et cetera, et cetera. Ap eseye konstwi yon sètèn otonomi. M twonpe m, non? Bon, ban m di w, se pa yon otonomi m ap eseye konstwi pou demake, kèlkeswa pati nou. Ann pran egzanp, lè m di m ap mete yon bous dekselans, ka di timoun, pa bous dekselans, lekòl dekselans pou timoun yo. Lè yon timoun, li fè mwayèn 9 la, m pa bezwen konnen nan ki pati politik, non, papa l ye. Papa l gen dwa se Lavalas. Papa l gen dwa sot nan Lapè, papa l gen dwa sot nan nenpòt ki pati politik. Sa m ba w yon egzanp. La dezyèm choz, ann pran moun ki posede nan peyi a. Sa vle di, m ap pale de klas posedant lan, klas ekonomik lan. M pa bezwen konnen ki kandida ke w t ap sipòte. Pou m la, pou m pwoteje enterè. Paske enterè pa w la, se enterè peyi a. Sa vle di, tout kandida di sa w di a. Non, men atann, non, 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 non. Mwen menm mwen klè. Non, men m ap pale, m pale a tout moun tou. M klè, fò m di w sa, m pale a moun ki sipòte moun k anfas, m pale a moun ki sipòte m, e m pale a moun ke m konnen k pa renmen m ditou. Sa vle di, jodi a, sa ki enpòtan pou n konnen, demakasyon ke n ap pale, ke m ka fè a PHTK, se pou demakasyon. Jodi a, m se yon kandida a la prezidans ki yon eleksyon, yon kategori moun fin kraze, peyi a depanse 100 milyon dola, li pèdi 1 an. Jodi a, m pa kab rete pou m pran yon mikwo, pou m ap kreye divizyon, pou m ap kreye eksklizyon. Sa vle di, m di w li, PHTK, m klè, se pati politik ke mwen menm, mwen kandida sou li, se apati de li ke m pral pran pouvwa. Non, non, paske se yo. M ta renmen w eksplisit, Jovenel Moïse, nan moman verite jodi a, est-ce ce Jovenel Moïse qui est en face de moi aujourd'hui cherche, en un certain sens, à, justement, sa m ap di a, pran yon sòt d'autonomie, yon ti endepandans, et cetera. Men, epolèt mwen yo, epolèt mwen yo se sou chan batay la m gen yo. Pou pasif yo, non, non, atann. Te gen pasif tou. Atann, atann, Te gen pasif tou. Tann mwen, Peggy, lè yon nèg kandida a la prezidans, ann pran ka pa m gen 17 mwa. Alò, pèmèt mwen salye tout direksyon, direktè jeneral adjwen, notre ami Jocelyn Pérez. Ann pran egzanp, m fè 17 mwa nan lari a. Sa vle di ou dakò avèk mwen, se 17 mwa don diskou koyeran, se 17 mwa don moun k ap di menm bagay la chak jou, ki pa janm atake pèsonn, ki konnen ke jodi an se Ayiti, atan, ki Ayiti ki enterese l. Mwen nan yon pati politik, nan tout sistèm, tout rejim politik, w ap jwenn aktif, w ap jwenn pasif. Se poutèt sa m di m pral kontinye. Mwen pral korije, m pral inove. Ok, nou pral vini sou sa. Kontinye, korije e inove. Nou pral vini sou sa. E m vle fè yon ti retounen sou kesyon talè a. Gen moun ki wè, e ann salye minis kondisyon fanm nan ki ap avè n dans les prochaines minutes. Gen moun ki wè nan Jovenel Moïse yon nonm ki konn peyi a, li konn pwoblèm yo, li konn kote gon pon ke w dwe jete sou yon rivyè pou peyizan ekoule pwodui l. Yo di, Hum! Petèt bonnonm sa a gen de bòn volonte, men èske klik ki vini avè l lan pa plwaye l mete anba bra yo? Èske w ka reponn nan 4, 5 mo sèlman? 5 mo, m pa gen klik ki vini avè m. Klik pa m nan, m poko fòme l. M vle pou tout moun konnen. Mèsi anpil. Mentnan, Michel Martelly, président de la République, bon, il y a eu des bonnes actions, il y a eu aussi des mauvaises actions. Èske ou pale de kontinye, korije, inove? Kontinye, korije, inove. Èske ou konnen yon aksyon ke Michel Martelly, président de la République, son administration te pran pandan les 5 dernières années ki ranpli de karakteristik sa yo? Un, une bonne action au profit de la collectivité. Et dezyèm karakteristik la, une action bien remplie, bien implémentée. Èske ou konnen yon bagay ki te fèt, ki te non sèlman bon, men byen fèt? Paske li ka bon, li pa byen fèt. Ki ranpli, ki reponn a de karakteristik sa yo. Bon, fò m di w li. Kesyon an, ou poze m, ou pale m de de aksyon. Kesyon sa pa twò fasil, non? Ou pale m de de aksyon. De karakteristik pou aksyon sa a ranpli. A savwa, 1, li pozitif, e 2, li byen fèt. Paske on peut mener une bonne action, mais on le fait en désordre. Sûr. Tout à fait. Donc voilà pourquoi m pale w de de karakteristik. 1, fò l bon, 2, fò l byen fèt. Èske ou konnen yon bagay konsa? M pran enfrastrikti yo, pa egzanp. Travo d'infrastrikti woutyè yo ke, paske mwen menm mwen fè tout peyi a. M pa gen moun ki ka vin ban m zannanna pou Sizàn. Pou moun vin di m, m tande laprès anpil, mwen tande kritik yo, men m fè tout peyi a tou. E an matyè d'infrastrikti woutyè, gen anpil aksyon ki mennen nan peyi sa a. Non sèlman yo pozitif e yo byen fèt, yo reyalize yo. Ban m yon egzanp sèlman. M pa mande w anpil, non. M ba w yonn. Pa egzanp, ann pran otowout de Dèlma, viaduc lan. M ba w yon egzanp d'infrastrikti woutyè. Yon grenn egzanp. Ah, ok. M pran yon egzanp, sa vle di ki fèt sou administrasyon sa a. Li bon, an matyè de ou kwè ke li bon epi li byen fèt, ou kwè sa? Li byen fèt. Sa vle di sa m kwè l. Sa se yonn. Dezyèm choz, ann ale nan pwojè sosyo yo. Ou mande m de, m ap ba w de. Alò, se pa de, se yon sèl m te mande, wi. Bon, ok, bon, m ba w yonn. Paske m te mande yonn ki genyen, ki reponn a de karakteristik, a savwa bon epi byen fèt. Bon. Antouka, e Jovenel Moïse, ou se inik kandida ki elipòte. Peu après l'émission, vous vous rendrez en province à bord d'un hélico. M ta renmen mande w kote w jwenn elikoptè sa, konbyen l koute w, e ki sous de finansman w pou w toujou nan elikoptè? M ap reponn ou senp, men anvan m ta renmen di w, sou premyè kesyon an, fò n pa bliye ke se yonn nan administrasyon pandan 4 an edmi ke m te fè ap swiv mesye dam yo. M pran egzanp, paske gen de sektè, pa egzanp, touris lan, sa ki fèt nan touris an Ayiti, nou wè ke nan 30 dènye ane yo pa janm gen moun ki fè sa. Ayiti pa t klase ditou kòm yon peyi ki te yon destinasyon touristik. Lè yo te, nou vin 140èm mwen kwè an 2012, nou 140èm sou 140 peyi, nou, lè Michel Martelly prale, Ayiti se 133èm sou 141. Sa se 1. Dezyèmman, edikasyon gratis la, ke misye goumen avèk li. Nòmalman, nou wè, te gen 8600 lekòl prive kote Leta t ap peye lekòl pou timoun. Pa pale de Sougo a. Atan. Pa pale de Sougo a ki mete peyi a nan pwoblèm ke l mete l la. Atan, atan, atan. Ki se yon vas kòripsyon ke prezidan Martelly li menm te rekonèt sa. Atan, men ou pa kite m fini non. La. Sa vle di pou m di w ke 8600 lekòl prive. Lè yon prezidan de la Repiblik ki gen vizyon sa ak volonte a epi l fè l ateri. Mentnan granmoun vin manje lajan timoun, tann mwen. Se nan elikoptè m ye avè w, wi. M ap al reponn ou kesyon an, wi. Se menm, m fon ti bak pou pèmèt mwen fè ti bak la. Sa vle di granmoun vin manje lajan timoun. Kòman granmoun vin manje lajan timoun? Gon bann direktè lekòl prive, lè l pote yon lis pou 250 timoun, epi lè y al verifye, e 30 timoun ki nan lekòl la. Bon, m fèmen parantèz sa a. Sa vle di se pou nou wè kòripsyon an, lè m pale, son pwoblèm. Ki te ka pèdi zye l, Steven Benoît, sénateur de la République en fonction, konkiran w dans la course électorale, menm jan w pa le message de sympathie, m ka mande w, quel a été le comportement de Jovenel Moïse suite à cet incident? Èske Jovenel Moïse te rele sénatè Steven Benoît, lui aussi candidat à la présidence, misye te ka mouri, wi. Zye l te ka pete, si l te pran nan zye l, menm si se bal an kawotchou, li te ka pèdi zye l, et cetera. Mentnan, m ka mande ki reyaksyon w te gen? Bon, fò m di w li, mwen konnen ke m nan estrikti, m nan pati. Si pati a te rele, m ap pwofite mikwo a pou m di w, mwen pa konnen. Men mwen menm pèsonèlman, m te an plenn kanpay, nan lè m di sa, m te an mòd eleksyon. Mwen pran nouvèl la petèt, paske m te an pwovens, yn semèn aprè, m pa t gen chans rele senatè a. Ok? Ou gen moun, ou konnen gen moun ki di ke ou t ap sòti pi gran si w te fè jès la. Petèt ke les extrémistes du pouvoir d'alors, paske dan tout pouvwa gen moun de byen, gen vagabon, gen tout moun sa, petèt ke les extrémistes te ka mal wè w, men gen moun ki kwè ke paske gen anpil endesi. Ban m di w, Jovenel Moïse. Lè m pran desizyon m ale nan pati Lape, m ap klè avè w, m ap pwofite mikwo a pou m di w li. Prèske 80 pousan moun, men konseye politik la, yo pa t wè l de bon òy. Ou wè menm laprès te gon frap ke m pran sou sa. A di se pou m di w ke mwen menm, m pa, jodi an se Ayiti dabò. Non, pa gen anyen ki t anpeche ke ou kondane sa ki rive Steven Benoît. Wi, men poukwa pa? M kondane l. Vous auriez pu le faire. Vous auriez pu le faire. Men m te kondane l, m pa kondane l piblikman, mwen pa t rele l senatè a reyèlman pou m di l sa, ki te konpetitè m. Men mwen menm, les positions de Steven, sa vle di se pa tout ke mwen aksepte. Se pa tout ke m fè pati de yo, men gen anpil pozisyon ke misye pran nan radyo, m dakò avèk yo. Ok. Jovenel Moïse, gen moun ki wè nan ou yon kandida ki konn peyi a. E ou petèt konnen ki seksyon kominal ki bezwen yon pon pou peyizan an ekoule pwodui l nan bouk lan, nan santrevil la, nan nenpòt depatman. Ou petèt. Ou vini avèk kesyon agrikilti, m sonje se nan moman verite la, Mèt Jòj te di, depi moun ap pale d'agrikilti, se mizik ke w ap jwe nan zòrèy li, eksetera. E gen moun ki wè nan ou yon nonm ki petèt anime d'on bòn volonte de chanje bagay la. Men gen moun ki di, Jovenel Moïse, s'il accède à la présidence de la République, paske nan gwoup Martelly a te gen moun serye, men gen opòtinis, gen aferis tou. Kòm dan tout estrikti politik. E pou m pa di dan le mond, toutafè. Gen moun ki di, aferis opòtinis ki konstitye klan PHTK, eksetera, oubyen moun po klè yo, eksetera, yon ti klik sektè prive, y ap annik pran Jovenel Moïse, yo ploye l, mete l anba bwa yo, epi tout gwo diskou ke Jovenel t ap di yo tonbe nan lwil. Qu'est-ce que vous répondez à ces indécis? Yo petèt 1 milyon ou 2 milyon k ap koute la. Chak tan m ap reponn yon kesyon, m toujou renmen chita sou rezilta, sou sa k te fèt deja. Jovenel Moïse ki chita anfas ou la, Peggy, ki nan studio an, se menm Jovenel Moïse sa a, antanke prezidan de chanm de komès, ki te gen anpil gwo moun nan sektè prive a, ki te goumen, ki te eklate la Chambre de Commerce d'Haïti, ki te yon ti klèb de Petyonvil an 2007. E jodi an, m fyè pou m di l, m se yonn nan pyonye èv sa a, la Chambre de Commerce d'Haïti est devenue une chambre de commerce nationale avec à sa tête la présidente de la Chambre de Commerce de l'Artibonite, ke m ap salye, Madam Joseph. Sa vle di, jodi a, non, radyo nan Latibonit ki rele. E fò m di nou ke se pa lè ou genyen volonte a se yonn, men kapasite pou kapab fè volonte w la, li ateri a, se li ki dezyèm nan. Paske se ton gwo batay. M ba w sa kòm egzanp. Jodi an, nou gon estrikti, dayè la Chambre de Commerce de l'Ouest, c'est la chambre la plus jeune de la structure. Paske yo, mesye Lwès yo, mesye Lwès yo, se an 2008 wi yo fè chanm komès. Non, m pral reponn ou dirèkteman. Non, ekstrèmman enpòtan. Non, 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 atan, men fò, tande. Mwen di w m renmen pale de pase m chak tan ke m ap reponn de kesyon pou moun konnen, mwen menm, sa vle di, an tèm de pèsonalite, paske sa dirèkteman, se kisa w touche? Se konviksyon m, wi, ke w touche la. Sa vle di m ap di yon bagay, kòm kandida a la prezidans, un homme qui a un rendez-vous avec un peuple, avec 15 millions de personnes. Premye sa m ap di w, un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis. Signal FM. Sa se premye sa m di w nan repons pa m nan. De, sa vle di, zanmi m jodi a se Ayiti. Sa vle di sa m ap di yo. Lè m di m konn kòman pou m met tè yo, solèy la, rivyè yo ak moun yo ansanm, se li m konn fè, se li m pral fè, se sa m konn peyi a merite. Lè m di ke sou chak seksyon kominal pral gon pepinyè, paske peyi a gen 2 pousan kouvèti forestyè. Non, se pa sa m di. Lè n di ke, lè n di ke fò n fon lekòl dekselans nou p ap gentan fè youn nan chak depatman, paske nan 5 an ou p ap kapab, men omwen youn nan chak gran rejyon yo. Paske lè timoun nan fin fè sizyèm ane, epi se de timoun k ap fè mwayèn 8,59 lekòl, epi timoun sa yo pou kite yo disparèt dan lanati, mwen di Leta dwe jwe wòl li pou nou konstwi yon sosyete, sa atravè matyè griz la. Byen, byen. Mentnan, mwen menm, ban m di w, pa gen pèsonn ki ka anpeche m fè l. Non, men se sa m di w. Sa vle di, non, non, m vle pou w konprann byen. Alò, kesyon, ban m reprann kesyon an. M pa gon bil. Anpil moun k ap tande, ou gen de moun ke w konvenk deja, ou gen de moun ke w poko konvenk, petèt ke w gen de moun tou ke w p ap janm konvenk. Men tout sa yon moun si ke w p ap rive fè, se sèlman sa w pa eseye. Mentnan, gen moun ki wè nan Jovenel Moïse yon sitwayen ki vini avèk yon diskou nouvo, e tè a, agrikilti lan, se yon pilye fondamantal menm nan kad otosifizans alimantè ke yon sosyete ta dwe konstwi. Imajine w jodi a, n ap enpòte sitwon, kawòt de la République dominicaine. Anana, tout bagay. Toutafè, mwen chak fwa m ap achte sitwon, kawòt, m ap veye èske se pa bagay ki sot Repiblik Dominikèn, eksetera. Donk, Jovenel Moïse gon diskou ki aparaman vle pase, oubyen pase, m pa konnen, sa depan de kote oditè k ap tande a sitiye l. Mentnan, gen moun ke w poko konvenk inikman paske yo di, hum, on nonm ki t on enko, inconnu sur la scène, Michel Martelly chwazi li, ba li tout vizibilite sa, natirèlman avèk des passifs aussi, ba li tout vizibilite sa ki fè de li jodi a yon kandida ki parèt enpòtan, oubyen tout kandida enpòtan antouka. Sûr. Ok. Les 27 candidats, hein. Tout à fait. Mentnan, gen moun ki di, li sanble de bòn fwa wi, men ti klik ki mete l nan nivo yo mete l la a, èske yo p ap annik pran misye lòt semèn yo plwaye l mete l anba bra yo? Peggy, m repete w ankò. Se sa la kesyon. M vle kesyon. Ou ka reponn an twa mo wi. Non, atan, m gon ti koreksyon. E lè sa l ap pi bon. M gon ti koreksyon m bezwen pote. Ti klik ki mete m. Se pa ti klik la. Ki mete w nan nivo. Non, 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 se pa ti klik la k mete m nan nivo m ye la. Non, non, m pa vle sa. Sa k mete w? Sa m vle pou n klè ak sa. Sa vle di, m se yon kandida, mwen gen yon potansyèl e yon potansyalite. Jodi an, diskou m nan, se pa yon diskou yo konstwi yo ban m di. Se yon diskou ki chita sou yon reyalite. Mwen di sa m ap di yo, se yo m pral fè. E ti klik, e m pwofite mikwo w la pou m tou di w li. Si gen yon moun ki konprann ke l te kontribye a on wotè kèlkonk nan nivo kanpay mwen, ki konprann ke li pral kanpe anfas sa m pral di a, li tou konnen ke l pral fè 5 an deyò. Moman verite. M klè. Kontinye di kit, kontinye di kit li te Michel Martelly. Oh, men se sûr. Michel Martelly an premye. Ou di kit li te Michel Martelly. M pa konprann. Tande, Allez, allez-y, m son moun ki gen libète m, mwen gen la 500 pou san, m vle w konprann sa. Lè w di m kit li te Michel Martelly. Si m pa t wè nan Michel Martelly on nèg ki te renmen Ayiti, ki te gon bagay nan tèt li pou Ayiti, li ta, men, e m vle pou pwofite, m pwofite mikwo sa tou pou kesyon sa pou poze l. Nenpòt lè w gen chans pale a prezidan, lè l te di m ke l chwazi m kòm kandida a la prezidans, se lanmen m te ba li, m di l oke, n ap ba li. Minimòm sa. Men definitivman, se sa k fè m di w, les institutions de contrôle. Fò m di oditè yo ke Wilson Laleau, l'ancien ministre des Finances, dènye minis finans prezidan Martelly an, l ap entèveni nan moman verite aprè. Sa e di, ban m di w, enstriman ki pi enpòtan jodi an, se les institutions de contrôle et de l'État. Sa vle di, Dont le Parlement, dont le Parlement. Non, atan. Palman se, palman se. Non, se yonn li ye. Paske misyon fondamantal palman an, se lejifere e kontwole laksyon gouvènmantal. Laksyon gouvènmantal, ou byen di wi. Men ce ne sont pas les dépenses gouvernementales, l'action. Oh, men laksyon. Atan, Aksyon se fè a pati de depans, pèmèt mwen fini pwen sa a. Allez, allez-y, Jovenel Moïse. Ou gen des institutions de contrôle ki sipoze la, yonn se ULCC, lòt la se, bon, premye a se Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, dezyèm nan se ULCC, twazyèm UCREF, epi mwen menm mwen toujou vle mete CNMP tou nan yo. Pafwa moun pa kontan, men m mete CNMP, ki li menm se Commission nationale des marchés publics, de passation de marché public, ki li menm ki trè enpòtan an matyè de marché public, paske tout gwo kòb ki depanse yo, kontra yo pase la. Mentnan, m ta renmen w eksplisit, m ta renmen w eksplisit paske kesyon an senp, ki reyaksyon èske, pa bliye, Youri Latortue se son moun ki sèvi pouvwa Martelly an. Se reyaksyon m wi. Il a été conseiller du président de la République. Ok, se sa. Men m ta renmen w pi eksplisit kanmenm. Men eksplisit lan, se sou sa m ap rive avèk ou la. Pou m di w ke nou gen yon bann enstitisyon ki reyaktif, ki pa pwoaktif. Kòman pou konprann kòmsi se lè koulèv la fin pase epi pou swiv tras li? Sa, donk se a priori ke kontwòl lan ta dwe fèt. Definitivman. Li pa ka fèt a posteriori. Se vle di si jodi an nou nan yon sitiyasyon de fèt, yon lajan ki fin depanse, menm jan ou menm ou kanpe ou di, kwa egzanp, yon komisyon di ke lajan an mal depanse o nivo di parleman, ou gen dwa tann, paske ou tande de eskandal ki kòmanse bay dèyè. Atan, men mwen wè de imel kote se de moun sektè prive ke yo di ki te prepare de tèks. Bon, gon pakèt istwa ke nou poko vle pale de sa. Ann rete sou kesyon an, sou fondamantal la. Jodi an, mwen menm mwen panse ke leta sa a ke nou reve nou tout lan, fòk son leta, si nou vle konbat kòripsyon anndan peyi sa a tout bon vre, fòk son leta ki pwoaktif. Se pa yon leta ki reyaktif. M pa ka konprann ke jodi an ou di m ke se lè 1 milya 600 milyon oubyen 800 milyon oubyen 2 milya de dola fin depanse nan yon peyi de 2007 a jodi a. Epi se lè sa a ou di m ke gon komisyon de kontwòl ki monte pou di ke men tout moun ke yo epengle sou depans yo pou laksyon piblik ou mete l an mouvman. Yon komisyon prezide pa un ancien proche du président Martelly. Se egzakteman, se un peu. Men èske ou vle di ke kontwòl a posteriori an, li pa gen plas li, e de fason eksplisit, ki sò ki ta dwe rezève a rapò sa a, Jovenel Moïse, de fason eksplisit? Mwen menm, m panse ke rapò a, nous n'avons pas aujourd'hui en Haïti la science infuse. Sa vle di, jodi a, nou nan yon kafou nan peyi Dayiti, kote se prèske yon spaghetti, chak tan w rale yon branch, epi w wè, epi gon pakèt lòt branch ki vini. Sa vle di, m panse ke rapò a, le parlement, mwen di ke m se yon moun enstitisyonèl, sa vle di m kwè nan enstitisyon peyi m. Sa vle di palman se yon enstitisyon, la 50èm lejislati, m kwè ladan l. Mwen panse ke rapò a, fòk nou ta gade l, apwofondi ankèt yo. Sa vle di, m panse ke gon sòt dantisipasyon, gon vitès ki pran ladann, sa vle di pou rapò a soti anvan lèzeleksyon, m panse ke gon apwofondisman ki pou ta fèt, ki ta ka pèmèt, jan nou di an, nou nan yon emisyon ki rele Moman Verite, pou ke verite fèt sou depans sa yo reyèlman. Paske ann klè, lè w kanpe w di yon minis finans, ou di 2 minis finans, 2 ou 3 premye minis ki responsab. Men, se de òdonatè ke yo te ye vre. Nòmalman, yo la pou yo depanse. Men, quelle est la position de BMPAD? Èske, e pou listwa, pou laverite, si w pèmèt mwen sa, èske le grand public janm konnen ke nan bidjè nasyonal la, paske sa yo fò yo konnen l. Mwen menm, lè m di ke m gen 17 mwa, se tankou m antre nan inivèsite, m al fè yon lisans, epi m al fè yon lisans, epi se avèk, se tèz doktora m ke m ap prepare a. M vle pou pèp la konprann byen sa m ap di, lè m di sa a. Se tèlman gen bagay ke m aprann, gen bagay ke m konnen, ki nan Leta a, ke anpil moun, anpil komen dè mòtèl, moun k ap tande m yo la, yo pa konnen yo. Èske nou konnen antre BMPAD e le budget national, sa vle di se te de antite apa? Sa vle di gen de depans ki fèt nan BMPAD. Kote w konn, sa grav. Ki pa t janm nan bidjè nasyonal la. Depi kilè konsa? Ah, men atan, se petèt, m poko nan kwizin. Jiska prezan, m poko nan kwizin. Non, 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 jamè, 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 jamè. Oh, jan nou te wè Jovenel Moïse. Non, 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 non. Tout polisye dèyè do w, san lè w rete, et cetera. Jiska prezan, nou anlè, jiska prezan, nou gen sekirite dèyè do nou. Paske nou son kandida a la prezidans. Wi, bon. Tande, nou son kandida a la prezidans. Dezyèmman. Lè w di sekirite, polisye. Dezyèmman. Polisye? Bon, se menm jan lòt kandida yo, yo ba yo dwa, yo ba yo gon kantite polisye. Ok, wi, m sa vle di, mentnan, ban m di w. Non, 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 men alò, gon pwen fondamantal pou t solide. Non, pwen sa, m vle fini l. Pou m di ke, menm jan tout moun te wè Hillary Clinton, se nan US Force One nan ke l te desann avèk prezidan Obama lè yo t ap vin, lè prezidan Obama t ap andose l nan kanpay li. Se pa ni nan taksi, tann, se pa ni nan taksi ke prezidan Obama t ale, ni sou yon motosiklèt. Sa vle di lè moun yo di, ti presizyon, bon, sou sa, se pa menm sosyete Jovenel Moïse. Ebyen, fò nou kòmanse fè sosyete amerikèn nan, se yon sosyete estriktire kote enstitisyon yo fò, kote ke yon prezidan pa ka pèmèt li menm pase lòd pou lajan leta al itilize a kanpay pati l. Men nou nan yon sosyete kote ke moun ki pi kouraje a, moun ki pi kouraje a pa ka di non, petèt ke se demisyon, se egzil pou l pran. Non, men, non, men, non, osi sa. Non, men atann. Pa fè konparezon sa. Nan ka pa nou, mwen di l, m fyè pou m di l. Bon, vous étiez le candidat officiel du pouvoir. Non, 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 j'étais le candidat du pouvoir, j'étais pas le candidat officiel. Aujourd'hui, vous êtes dans l'opposition ? Aujourd'hui, je suis dans l'opposition et le peuple va faire son constat. Ou kwè w nan opozisyon? Ah, mais c'est sûr, se yon opozisyon, se yon opozisyon. PHTK et alliés pa gen minis nan gouvènman an? PHTK pa gen pèsonn, se pa minis sèlman. PHTK et alliés pa gen minis nan gouvènman an? PHTK pa gen pèsonn nan gouvènman sa. PHTK et alliés, non, attends. Je dis. Paske genyen alyans, gen alyans. Attends, attends. Fò nou fè yon diferans ant yon pati politik et yon parlement. La 50e législature, c'est une législature. Yo menm se yon asanble politik. Jodi a PHTK, m vle pou n klè, mwen menm ki kandida a la prezidans PHTK, si m gon pwoblèm la kote m chita, se yon moun nan Leta k pou sove m, m pa konn kiyès pou m rele. Sa vle di m klè. Men kòm sitwayen peyi a, ou gen dwa a sa. Enben, men pwoblèm nan. Ke yo dwe pwoteje w, enben, mentnan se sa, m plenyen. Nou plenyen pou li. Nou ekri. Ou di ou pa konn kiyès pou rele? Ah non, sûr. Sa k pase? Enben, se paske, kòm yon kandida a la prezidans. Si pwoblèm nan gen rapò a sekirite, ou ka rele minis jistis. Sa depan de sfè la. Quel est le rapport? Kisa k gen ant mwen menm ki kandida a la prezidans e minis jistis la, sa ke w ap pale m nan? Dayè, mwen menm, m ap di w li, m pa gen pèsonn nan gouvènman sa a, sa a la, ok, ki janm, bon, pa egzanp, m gen, ou konnen ke m gen sekirite k mouri, ki te dèyè do m, chofè m mouri. Men m pa janm resevwa yon apèl de senpati yon fwa, non. Gen yon, se pa, bon, m pa pwofite mikwo la pou m mande sa, non. Men se pou m di w ke menm pa byenseyans, sa vle di, elegans, ou ta ka resevwa pou di, bon, ok, monchè, misye kandida a la prezidans, misye gon moun ki mouri. Sa vle di, se pou m di w ke. Wè sou kesyon sa, Jovenel Moïse. Se pou m di w jodi a. Okazyon pou m fè yon ti retounen avè w sou peryòd elektoral la. Aprè premye tou an, egzekitif la ap avanse, dezyèm tou, CEP ap avanse. Moun ki klèvwayan e moun ki metrize politik ayisyèn pandan les 30 dernières années te konnen ke dezyèm tou an p ap fèt. E pandan w ap pale de mesaj de senpati an, gon manifestasyon k fèt, gon kandida a la prezidans ki atenn pa bal.